Byenvini nan Pod Kle! Nan mwa avril 2025 la, Kle, nan lide pou l kontinye enspire ak akonpanye jèn ayisyen yo, te deside lanse Pod Kle. Nan chak epizòd, nou te chita pale ak ekspè nan diferan sektè pou n dekouvri eksperyans yo, konesans yo, ak sa k pouse yo kontinye travay pou akonpanye jèn yo ak kominote yo. Jodi a nou rive nan uityèm epizòd Pod Kle a e nan okazyon sa a, nou pote pou ou yon nimewo espesyal. Nou kite mikwo a nan men ekip nou an. Nan epizòd sa a, n ap envite w antre nan mitan ekip la pou dekouvri kizin nan, kote chak pwogram, chak aktivite kòmanse prepare anvan menm nou pote yo bay piblik la. Yo pral pale nou de travay yo, defi yo rankontre chak jou, sa ki fè yo kwè, ki kenbe yo motive, men sitou, kisa travay sa reprezante pou yo. Kòman ane a te ye? M kapab di, bon, avan tou, m pa t janm panse djòb sa t ap osi di pou mwen ane sa. Wè djòb program manager sa, li pa fèt pou tout moun. Li pa fèt pou tout moun ditou. Antre design pwogram yo, chèche finansman, bidjè, bon, aspè bidjè a menm, se yon tèt chaje ke l te ye pou mwen, paske lè ou pa gen ase resous e ke fòk travay la fèt, ok, de tout fason fòk travay la fèt, fòk ou delivre, donk li pa t vrèman evidan, e sitou avèk ane sa ke nou fèk sot genyen an, avèk tout sa k ap pase nan peyi a, Le fè ke vòl yo bloke, pwogram yo pa ka dewoule nan jan pou yo te dewoule yo, bidjè ke n te prevwa oblije ogmante. Donk, li pa t easy pou mwen pèsonèlman nan travay ke m ap mennen an e nan Kle. Men, m konnen l tou l pa t dous pou ou paske se ou menm k ap fè aktivite yo avèk tout patisipan nou yo. Ya, sitou lè w te fè yon konsèp, lè w te gade sa fèt 1, 2, 3, 4, epi yon sitiyasyon eksteryè, pa egzanp, Sunrise ki leve pou l di w, a, nan 2 pwochen mwa yo p ap gen vòl. Donk ou oblije rewè 2, 3, 4 la pou transfòme l an yon lòt bagay. Se te vrèman tout yon ane d'adaptasyon e se tout sa ke pwogram mande. Ekip, lè w ap travay nan ekip pwogramatik la, mande vrèman pou adapte w a nenpòt ki sitiyasyon, paske ou genyen 100, 200, 400 patisipan ki konte sou sa ke w pral ba yo a. Men, an 3 mo, kòman w wè ane an? Bon, m kapab di bò kote pa m, apa aspè ensètitid la, men m kapab di ke m ase fyè de travay ke nou rive fè a, paske nou rive adapte nou. M pa konn si w konn sa, Mike, paske m konnen ou menm se nan aspè done, enpak pwogram yo. Men m kapab di w mwen menm avèk Melissa ki nan nannan pwogram nan, kote n ap kowòdone diferan aspè lojistik yo, tout bagay sa yo. Donk, li te mande nou pou n te adapte nou anpil a tout sa ki ap vin jwenn nou yo. Paske lè ou konnen pou fè yon aktivite e fòk, kòmsi fòk aktivite a fèt paske bayè yo ap tann kòmsi rezilta nan men w e ke ou wè tout, avèk tout pwoblèm ki gen nan peyi a, men nou te vrèman rive adapte nou paske m ap sonje nou fè pitch competition nan kote jèn yo te rive vrèman jwenn e finansman pou yo te envesti nan biznis yo malgre nou fè l an liy, men tout sa te byen pase e m sonje tou jij ke nou te fè nan Sid, nou fè l 3 kote ane sa. Bagay sa pa t janm te konn fèt ditou avan. Nou te toujou konsantre nou yon sèl kote, men ane sa, malgre tout sa k ap pase yo, nou rive fè l nan 3 kote diferan. Bon, m korije w, nou fè l 4. Wi, wi, 4 kote. Wè, ou di m te di 3. 4 kote diferan, nan 4 rejyon diferan, e vrèman, m pa t panse ke te gen kapasite sa pou n fè 4 aktivite pou yo fèt kòmsi youn dèyè lòt, tankou yon karavàn, jan n te rele l la, yon karavàn daktivite. E sa te byen pase, nou te arive touche anpil moun, e jèn yo te arive prezante pwodui yo a piblik la. Mwen se youn nan 2 aktivite m te fyè de li, epi nou gen lansman pwogram nou an ke nou pral fè lòt ane, ke nou gentan fè pou ane sa. E vrèman, m panse mo ane a, m panse. Le mot de l'année. Se adaptasyon. Se adaptasyon. Adaptasyon, wè, efektivman. M panse, menm si m pa nan ekip pwogram nan, men m t ap remake jan ou menm ansanm avèk Ou pa nan ekip pwogram nan, ou nan do, nou pa nan ekip pwogram nan. Kanmenm m pa ka retire kò l, mesye. Anfèt, m plis, ok, bon, m nan ekip pwogram nan, men m vle di m pa nan kwizin nan, nan depatman egzakteman. Men m te remake kòman tout au cours de ane a, se te adaptasyon, ke se swa à l'intérieur, men osi à l'extérieur, sa vle di de faktè ekstèn ki frape nou, ki fè nou ap oblije chanje desizyon ke n ap pran à l'interne yo. Donk, m panse pou mwen menm tou, menm jan avèk nou, e ane a te tout osi challenging, paske premyèman, se premye ane eksperyans pwofesyonèl mwen. Epi, wè, epi donk fò m balanse sa tou ansanm avèk aktivite akademik mwen yo. Men m panse, au-delà de challenge lan, se vrèman yon ane kote m aprann de tout ekip la, de manière générale, men sitou an patikilye de ou menm avèk Max, paske m travay ansanm avèk nou apeprè 70, 80% du temps. Donk wi, m panse au-delà de challenge lan, se vrèman yon ane patikilyè, epi ki pwomèt anpil bon bagay, paske m panse nou mete de baz epi nou kòmanse aprann selon, a pati de adaptasyon, jan m t ap di l la, e donk. Yeah, e m panse nou wè sa tou pa rapò avèk enpak pwogram nou yo, paske m sonje lè n te fè evalyasyon pou kowòt ane pase nou an, e malgre tout sa k ap pase yo, ou wè jèn yo vrèman rive delivre, yo rive kòmsi mete tout sa ke nou te aprann yo nan fòmasyon yo an aplikasyon, e yo vrèman rive ogmante revni yo, kreye plis djòb nan kominote yo. Mwen menm jèn sa yo, franchman, m pa vrèman gen mo pou m ka karakterize rezilyans jèn Ayiti yo. E m panse se youn nan bagay kòmsi m plis fyè de travay ke nou ap fè yo, apa kòmsi de ekip la ke nou se yon ekip, gade, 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 tèt chaje, dream team, jan nou renmen di l nan Kle a. Men m panse jèn nou yo tou, rezo nou yo, kòmsi m vrèman pa gen mo pou m dekri yo, kòmsi jan ke e fyète ke m genyen pa rapò avèk jèn sa yo, sa yo rive reyalize. Malgre m ta di peyi a di w kite l, men yo deside ke non, yo p ap kite l, y ap rete la, y ap envesti tèt yo, kòmsi y ap chèche opòtinite, kòmsi pou yo grandi, pou yo devlope kominote yo. E vrèman, se pa fasil. Mantalman palan, mwen menm ki se yon jèn kòmsi ki nan, ki ap viv an Ayiti tou. Ki konnen sa sa fè. M konnen efè sa fè, paske mantalman kòmsi, malgre nou gen yon travay kòmsi nou arive, kòmsi kapab jere lavi nou, men gen anpil lòt jèn ki pa gen lòt opòtinite sa. E m konn reflechi, m di konsa, mezanmi, kòman moun sa yo fè? Kòman yo fè? Jan lavi a vin chè. Men, franchman, yo rete kwè, jan ke ou di a, e yo pa dekouraje, e vrèman, chapo. M pa konn, vrèman, like, chapo a se. Efektivman, Assunta, ou gen rezon. Anfèt, men, piske tankou, m ap swiv done yo de prè, donk, lè m ap gade atravè pwogram nou te gen yo, lè moun nan kòmanse, ke se swa nan stad, lè moun nan ap postile nan pwogram nou yo, li te nan stad lide, avèk zouti, materyèl nou rive ba yo, nou fè l pase nan stad operasyonèl, nou te gade konbyen travay moun nan, konbyen moun ki t ap travay avè l, swa l te zewo, men aprè, au cours des années, swa l vin gen 2, li gen 5, gen moun ki vin gen des vingtaines d'employés. Sa se youn nan fyète m, youn nan satisfaksyon m nan travay la, se chita devan Excel sa, epi gade an 2024, moun nan te nan tèl nivo, epi an 2025, ou wè l pase a yon nivo ki pa ta menm, malgre tout difikilte ke nou te di nan kòmansman yo, ke se swa pa gen vòl, ke se swa tout, yo pa ka resevwa pwodui yo, ke se swa yo gen, ensekirite a te touche yo tou. Gen anpil jèn ki nan pwogram nou yo ki te oblije fèmen boutik pandan yon tan, men malgre sa, lè n ap fè analiz denpak a la fen de lane, ou wè ke yo avanse e franchman se chapo, chapo ba pou yo, chapo ba pou travay yo. E nan peryòd sa m just j'ai les larmes aux yeux. Wè, wè, se vrèman enteresan. E odela de done sa yo tou, ki yon ti jan plis kantitatif, tankou w k ap gade temwanyaj yo, ki aspè kalitatif la, ki sa jèn yo bay kòm retou sou travay Kle a, m panse. Gen de lè, lè jèn yo ap pale, m di konsa, nou menm ki fè tout bagay sa. Nou menm ki fè tout transfòmasyon sa yo, donk, e sa rann mwen vrèman fyè e fè m di konsa ke vrèman, travay n ap fè a li enpòtan e ke nou pa ka kanpe. Like, kèlkeswa sa k vini an, se jwenn fason pou n adapte nou, pou nou fleksib, pou nou fè an sòt ke nou touche plis moun, plis kominote, kòmsi pou vrèman mesaj, misyon ke nou genyen an pou li rive boujonnen. Touche plis moun. Wi, touche plis moun vrèman. Kle, m ka di se tankou yon fanmi. E m renmen vin nan Kle, m renmen travay nan Kle, sensèman. Se pa pou la kamera, e pa paske se Kle k ap filme la, non. J'adore venir ici le matin pou m vin pi bonè pou m kòmanse travay mwen, epi m konnen ke Assunta ap ede m nan tèl pwen. M konnen ke m gen de moun ke m ka konte sou yo reyèlman, ke se swa pwofesyonèlman oubyen pèsonèlman. Yeah, m panse se yon bagay, wè, e lè w nan yon anviwònman kòmsi ki vrèman envite w travay, kòmsi ou plis gen angouman pou fè travay ke w ap fè a, e ou twouve travay ou a kòmsi gen plis sans. Paske tout, menm si nou toujou di kondisyon pa reyini an Ayiti, men la m panse tout kondisyon reyini pou travay ke nou ap fè a nou arive delivre, menm si gen de lè tou nou pa janm mete nou dakò. Pa egzanp, m sonje m te fè yon duel a Choumitòv yon lè. M di Choumitòv, m pa gen lajan pou aktivite sa. Toujou gen duel sa vre. Degaje w! Degaje w! Epi li di m konsa, m pa ka fè anyen pou ou. Degaje w al chèche lajan pou mwen. Youn nan bagay yo pa konnen vre. Chak lè bidjè ou fini, toujou gon duel. Mezanmi! Tèl bagay nou pap ka fè l konsa. Nou pap ka fè l konsa, men o final nou arive mete nou dakò vrèman. E moun yo kapab wè rezilta a, kòmsi avèk, kòmsi si yo swiv nou sou diferan rezo sosyo, wè kòmsi travay ke nou ap fè nan kominote yo, jèn yo yo menm yo temwanye de li, men yo pa konnen, pa anndan, nan nannan ba yo, jan nou konn goumen, nou goumen antre nou. Sitou Pauline sa Mirlène. Wi. Bon, m sonje bagay sa yo. Wi, non, yo menm se Tom and Jerry de moun sa yo ye. Jan nou goumen vrèman pou nou arive fè travay ke nou ap fè jodi a. E m panse se yon bagay ke nou pap kanpe, jan Claudia te di l nan yon videyo, travay la pap kanpe. Travay la pa, nou pa ka kanpe paske jèn yo vrèman, Yo konte sou nou, yo fè nou konfyans. Egzakteman. Epi, jan m te di la, sa ki konte pou mwen se vrèman jwenn plis opòtinite pou jèn yo paske yo bezwen sa e fè an sòt ke travay n ap fè a nou toujou fè l byen paske youn nan bagay ke jèn yo toujou di se ke travay nou li, kòman m te ka di sa, li tranzite nan menm fason ke nou menm nou konpòte nou. Sètadi ke nou pa de moun, nou se kòmsi menm moun nan. Li reflete egzakteman. Nou, li reflete egzakteman jan ekip la konpòte l, jan ke nou konpòte l avèk yo, yo menm tou. Donk se menm moun nan ke nou ye. Donk, m panse se vrèman kontinye chèche opòtinite pou jèn yo, pou n touche plis jèn e fè travay la rive pi lwen, m kapab di. Menm si aprè yo fin kite pwogram nou yo, men se menm jèn sa yo ki kite yo, kòman nou ka kontinye kenbe men yo, epi kontinye ankadre yo pou yo rive pi lwen. M pa konn pou nou. Se, m ka ale nan menm sans ansanm avèk ou, vrèman. Pi gwo kontantman m se wè ke moun nan te nan faz lide, wè l pase nan faz operasyonèl. Ou wè jounen jodi a l t ap pale, mwen gen tèl lide, men jounen jodi a l di w, biznis mwen an ap fè tan, l ap fè tan e l gen, li genyen tan moun k ap travay ladan l. Se wè ke moun nan li te gen yon difikilte nan biznis li, men gras avèk tout zouti, tout ankadreman, tout konesans ke nou ba li yo, li rive depase tout difikilte sa yo. Oubyen tou, pèsonèlman, gen anpil angaje ki te temwanye, yo te di nou a kèl pwen modil devlopman pèsonèl la te ede yo, li te retire tout timidite lakay yo, li te ede yo plis kwè nan tèt yo, se gade chanjman sa a lakay moun yo. Pa sèlman, yo pa sèlman ekri l nan fòmilè devalyasyon pou nou, men lè nou al nan dezyèm seminè, lè nou al nan twazyèm seminè avèk yo, nou vrèman wè chanjman sa a lakay yo. M ka, bon, si m rezime an de mo jodi a, se tankou sa k konte pou ou, se transfòmasyon ki rive reyalize apati de travay ke nou ap fè a. M pa konn si w te gen yon dènye mo, Mike. Wè, dènye mo m nan se pratikman ale nan menm sans ansanm avèk Melissa, sètadi se chanjman ou remake lakay moun ki benefisye de pwogram avèk pwojè nou yo, ke se swa o nivo de kontni ke nou ba yo pou travay ke y ap fè a, pou biznis yo a, men tou kòman sa pèmèt ke yo devlope pèsonèlman, devlope kapasite lidèchip yo, epi yo kapab vin grandi e ale pi lwen. Donk, mwen, m wè sa pèsonèlman nan travay mwen, paske dèyè chak done yo, gen yon moun ki parèt, gen yon rezilta ki bay. E donk, sa se vrèman yon plezi pou mwen. Epi de manyè jeneral, odela de sa, m panse m renmen ekip la anpil. Ki se, donk, wè, m toujou ap di sa, lè m ap pale avèk kamarad mwen yo lekòl la, gen nan yo ki pa gen chans gen yon ekip ki osi fòmidab, ki soude, jan w t ap di a, ki reflete travay ke nou fè. Di yo Kle ap rekrite. Nan vin chèche yo. Nan vin chèche yo. Bon, m panse n ap yon ti jan klotire la e n ap di, bon, m ap di tout piblik la, tout moun k ap gade nou an, donk, nou, gen anpil nan nou ki abitye wè m, bon, pou moun ki pa t konnen m yo, mwen m se Assounta, m se prensès ekip la. M ka di le rayon de soleil de Kle, si n ap chèche yon rayon de soleil, nou ka tcheke m. Donk vrèman, mèsi anpil. Sa se te ekip pwogram nan ki te avèk nou. Nou gen Melissa ki vrèman nan kwizin nan, k ap jere tout pwogram yo, epi nou gen Mike k ap jere tout enpak ke travay nou ap fè. Se nou menm ki kalkile tout bagay sa yo. E se te yon plezi m te la ansanm avèk nou. Epi nou pral ale. Dènyèman, gen yon kòlèg mwen poze m yon kesyon. E yè ankò m t ap reflechi a kesyon sa a. M ap reflechi a si m pa t nan pozisyon ke m ye nan Kle a, w al dekouvri sa talè, se pase m ap pase la. Si m pa t nan pozisyon ke m ye a, se ki pozisyon m t ap ka okipe? M sèlman konnen m pa t ap ka okipe pozisyon nou de a. Paske onètman, medam, n ap fè yon travay kolosal. E byensi, nou pral gen opòtinite pou nou di piblik la plis sou sa ke n ap fè nan Kle an jeneral. Men mwen menm m vle salye, salye travay nou gen avan ke m ban nou lapawòl. E di nou ke travay nou enpòtan pou chak grenn manm nan ekip la, ou menm k ap jere fonksyònman biwo a, asire w ke tout bagay an òd pou nou kapab travay nan yon atmosfè ki konvenab, epi ou menm, ou konprann, ki ka fè m fonksyone chak mwa. Egzakteman. Donk, medam, pale nou de eksperyans ou nan Kle. Mèsi wi Jenny, mèsi paske ou rekonèt travay ke n ap fè a, enpòtans li genyen. Antanke resous imèn nan Kle, youn nan satisfaksyon ke mwen genyen nan kad travay mwen, se lè m rive nan espas de travay mwen, epi mwen kyè pou m konnen kòman staff mwen an ye, kòman eta sante mantal yo ye pou travay yo, kòman yo leve, ki motivasyon yo genyen pou fè travay ke y ap fè a, travay ki mande anpil enèji. Travay mwen nan Kle vle di anpil pou mwen, paske li ede m kontribye a yon gwo vizyon. Yon responsab resous imèn gen yon travay ki enpòtan pou li, ki se pou staff li, pou pèmèt ke yo reyalize, pou yo pèmèt yo atenn objektif òganizasyonèl la. E sa se youn nan fyète ke m genyen. E youn nan travay ke m genyen nan Kle, se veye sou tout sa k ap pase anndan enstitisyon an. Sanzoubliye, jedi 4 desanm nan make dezyèm lane Widjenny anndan Kle. E se yon bagay ki fè nou kontan paske prezans ou anndan Kle vle di anpil pou nou. Paske ou pote anpil bagay pou nou anndan Kle. Il ne s'agit pas de moi, il s'agit de vous. Men kanmenm, mèsi pou ti limyè ou ban mwen nan limyè la, sa fè m plezi. Gon bagay ou di m kapab vrèman testify, like, apwouve, se ke ou toujou vrèman care pou imè nou. Ou ka vini ou di, m pa konprann figi w maten an. Retire figi sa, retire imè sa. Donk sa vrèman fè nou chak avèk tout moun plezi. Mika. Oh, bon, jisteman, Dielène ap jere yon aspè ki ekstrèmeman enpòtan nan biwo an, se aspè sante mantal. E nou konnen pa genyen travay, pa genyen anplwaye san yon sante mantal ki stab. E m pwofite de okazyon an pou m mete chapo devan kalite bon travay sa w ap pote nan biwo an. Si Dielène ap jere aspè sante mantal anplwaye kle, donk sante mantal kle, mwen m ap jere kesyon konfyans kle. Nou deja konnen ke konfyans se vrèman baz tout relasyon ki egziste. Relasyon pwofesyonèl, relasyon santimantal, tout nèt. M pa sèlman ap fè yon kesyon de analize chif. M ap mete konfyans nan patnè nou yo, nan bayè nou yo, nan jèn nou yo, tout sipò. Lè ke jèn nou yo resevwa sipò yo a tan, se konfyans ke nou ranfòse nan yo, nan travay ke yo gen konfyans nan travay ke nou menm n ap fè sou teren an. Donk, m pa sèlman fè yon kesyon de analize chif, mwen jere kesyon mete konfyans kle o top. Donk, se sa. Talè a, m te di m pa t ap swete nan plas li, se paske je n'aime pas les chiffres, hein. Madam toujou gon òdinatè, I mean, calculatrice des chiffres à J'adore, moi. J'adore. Oh wi, se pou sa m admire w plis, se mwen menm. M pa kwè mwen sèlman, m ap shout out Mim ki sou plato a ki deyò. Sans oublier, chak mwa, se madam sa ki mete nan men nou sa nou bezwen pou nou fonksyone. E s on pyès enpòtan, hein. Trè enpòtan. Anbeli pòch mwen. E si w mande nou ki jou nou pi renmen nan Kle, n ap di w, depi 23 a rive, nou fin fè timesheet nou. Ban m tou di nou, san koupe pawòl Dieuleine, se fen mwa m jwenn plis admirasyon. Se fen mwa m jwenn plis admirasyon. Mika w bwè ti dlo, Mika ann ale. Mwen gentan konprann, m gentan some, m konprann. Pa fè sa. Donk se vrè. Non, sa pa vle di ke m pa jwenn admirasyon. M jwenn admirasyon pandan tout mwa, men fen mwa, admirasyon toujou ogmante plis paske w konnen ti pewòl lan vrèman enpòtan pou li motive. Ou pa pale de ti pwoblèm timesheet nou konn ba ou yo? Sa s on lòt deba. Sa s on lòt deba. Wi, madam toujou ap timesheet yo, silvouplè, mettez vos timesheets à jour. Se sa, wi, ki rigè lan, konnen finans lan mande rigè tou, se yon detay ki ekstrèmman enpòtan nan travay ke m ap fè a. Donk, li toujou bon pou chak detay respekte. Donk, se rezon ki fè m toujou ap ting ting nou pou nou fè timesheet nou a tan. Sa m ta pral mande nou, m konnen nou pa vrèman au cœur, au centre de exécution pwogram yo sou teren, sa vle di nou pa an kontak avèk jèn n ap travay avèk yo, nou pa vrèman reyalite teren an, nou pa vrèman fè fas avèk li. Men ki fason kanmenm, de loin ou de près, rezilta sa yo enpakte nou kòm anplwaye kle? Jan m konnen nou okouran de, nou wè temwanyaj nou, nou konnen ki travay n ap fè ak jèn yo nan reyinyon, nou tout vrèman okouran. Kisa sa fè sou nou vrèman kòm enpak, an depi di fè ke eksperyans teren sa nou pa fè l? Mèsi wi Jenny. Se vre nou pa deplase fizikman pou n al sou teren. Men sa ki fè fòs ekip kle a, se tèt ansanm ki genyen nan chak pwogram ki genyen. Planifikasyon sitou. Se jan nou tout mete tèt nou ansanm pou pèmèt ke travay sa li rive sou teren. Mwen si e sèten apò mwen nan moral ke m pote avèk ekip la, lè yo pral sou teren, kyetid ke m genyen pou m konnen èske avyon, èske nou gentan rive airport, èske tout bagay la, mwen si ke li pote, li ede nou pou nou atenn objektif la. Ede nan planifikasyon tout pwogram yo, prepare kontra pou founisè yo, fè pwokirasyon yo, ede pou atenn objektif lan ki pa objektif on sèl moun men ki se objektif nou tout. E m santi m fyè pou m fè pati de moun k ap ede travay sa a avanse. Ya, m apresye tou, wi Mika, dezole, m ap tounen sou ou talè. Le fè ke ou pa vrèman limite w ak ce que tu fais, ou vrèman toujou la pou pwopoze èd ou. Wi Jenny, tèl bagay, kòman m ka ede w? Ou toujou la pou pwopoze èd ou pou fè an sòt ke chak moun rive atenn objektif yo. A toi, Mika. M espere nou wè ki kantite fyète ki ap degaje nan Dieuleine nan moman. Anpil fyète k ap degaje, wi. Ok, mwen menm satisfaksyon pa m, m toujou di sa. Talè a m sot di ke finans pa rezime sèlman ak kesyon analize chif, li tou kesyon aspè konfyans lan, men gen lòt bagay ki ekstrèmman enpòtan. Se vrèman wè, satisfaksyon pa m se vrèman wè kòman ke m kontribiye nan pèmèt kle pote yon chanjman reyèl nan lavi chak jèn ke l ap touche. Donk, se vre nou sou teren an, men mwen menm ak Dieuleine nou nan background nan. Dieuleine ap jere kesyon, aspè resous imèn, mwen menm, se mwen menm ki pèmèt, pa egzanp, nou ka jwenn lokal pou nou dòmi. Donk, tout sa ekstrèmman enpòtan. Donk, satisfaksyon pa m, li rezime a wè kòman dewoulman pwogram nan, li byen fèt de A a Z. Paske, lè jèn yo ap patisipe nan fòmasyon yo, yo wè ke fòmasyon an byen dewoule, yo wè output lan, yo wè rezilta a, men yo pa wè vrèman ki kantite. M panse yo ka gon ide, men kalite travay ki fèt alabaz lan, yo pa wè l. E ou menm ki dèyè an background nan, ki ap wè, ou menm ki devan, kòman ke w ap pèmèt fasilite fòmasyon byen pase, ou pa ka pa satisfè de sa. Donk, Tout à fait. Clap, clap, clap for me. Se sa. Nou gon yon dènye mo n ta anvi ajoute pou piblik la k ap gade? Sa m ta ka di, mwen fyè de ekip sa m ap travay avè l la. Nou fyè de ou. Mwen kontan ap travay avèk jan de moun sa yo. De moun kote ke lè m rive nan espas kle a, m santi m lakay mwen, m santi m alèz, m santi ke sa m ap fè a, li gen enpòtans non sèlman pou mwen, men chak moun ki la valorize travay chak moun. e chak moun ki la respekte tout moun. Pe enpòt pòs ou te, pe enpòt pozisyon ou te gen nan Kle, respè se youn nan baz Kle genyen e ke se youn nan bagay ki fè vrèman fyète ekip la. Mwen kontan travay avèk ekip sa. Mwen kontan travay avè w tou. E mwen renmen ekip mwen an. M pa kwè ke sa m pral di yo ap diferan de sa Dieulaine di, se fè kontan fè pati de fanmi Kle. E paske Kle ap fè yon travay kolosal, travay ansanm avèk popilasyon ki, dizon, kategori moun ki pi gran. Paske jèn se, anfèt, jèn se nou menm ki, se jèn yo ki plis nan peyi an. E sib Kle se vrèman jèn. Donk travay ansanm avèk jèn vle di travay ansanm avèk avni peyi a, limyè peyi a. Donk fè pati de yon ekip ki ap travay sou aspè sa, ou pa ka pa santi w fyè, ou pa ka pa santi w ap fè yon travay ki enpòtan, ki enpaktan tou. Donk, se tout sa m panse m ta ka Antouka, mwen menm gen pou m di nou se te plis yon fyète pou m chita bò kote de potorik fanm sa yo. Donk, mèsi tout moun. Bye bye. Bye bye! Bonjou tout moun, mwen avèk Mirlène Mathurin, donk se deja fen dane, donk nou se toujou ekip pwogram nan e nou kowòdone tou Rezo Nasyonal Kle a. Avèk Mirlène jodi an nou pral fè yon ti pale pou gade kòman ane a te ye, ki sansasyon, ki santiman, kòman nou wè fen ane a. Donk Mirlène Mathurin, kòman w ye? Bonjou Bedou e deja bonjou a tout moun. Se yon plezi pou ekip pwogram nan ansanm avèk nou jodi an ki pral ba nou detay sou desi e desou de ansanm de travay ke nou ap fè nan tout 10 depatman peyi a. Bedou, m espere ke ou anfòm? Tout bagay anfòm, tout bagay anfòm e nou vrèman pral antre nan echanj nan Mirlène. E kòman, nou konnen ke kòm kowòdonatris pwogram jèn epi kòm moun ki ap kowòdone rezo, e nòmalman ane a Mirlène te genyen dè wo e dè ba. Nou vrèman deja rive nan fen, nou an desanm. Se ki santiman w, ki apresyasyon w de ane a, nou konnen ke ou te nan kwizin nan, ou te o kè de tout planifikasyon ki t ap fèt, de swivi ki t ap fèt avèk jèn yo. Se ki apresyasyon w de ane a? Menm jan avèk tout òganism k ap evolye ann Ayiti, ane a nou te gen anpil, anpil, anpil sousi, nou te gen anpil bagay ki te vle afekte travay nou. Men sa ki enpòtan se ke nou s on ekip ki a chak fwa ajiste vwal nou a chak sitiyasyon ki vini. Donk pandan ane sa a, te gen anpil, anpil, anpil bagay ki te vle fè nou dekouraje, ki te vle kase moral nou pa rapò ansanm avèk ansanm de pwogram ke nou te prevwa e sitiyasyon peyi an ki pèmèt, ki te limite deplasman nou, fè ke nou pa t kapab vrèman delivre, ale pi prè rezo nou yo, pi prè manm nou yo. Donk sa a te yon ti jan deranje aktivite nou, deranje pwogram nou. Men pa kont, ak ane an, s on ane pandan desanm nan la, franchman m ap gade ane an, ane an pa pèdi. Paske nou tèlman ajiste vwal nou pou nou fè de bagay ekstraòdinè, e bagay ekstraòdinè sa yo, nou pa t ap ka fè yo san manm rezo nou yo ki twouve yo nan 10 depatman peyi yo, ke deja m ap di mèsi pou dinamis yo, Bedou. M pa konn ou menm kijan w te konprann ane a, men ane sa a pou mwen, se youn nan pi bèl ane, se yon ane ki te challenge nou anpil. Nou te gen anpil, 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 anpil bagay pou nou te fè, sitou avèk rezo nou yo ki twouve yo nan tout 10 depatman peyi an, e ke sitiyasyon peyi an fè ke nou pa t kapab rankontre ansanm avèk yo an prezansyèl, men pa kont, e avèk zouti teknolojik ki a la portée de nou menm, nou te vrèman fè an sòt ke nou te rete konekte ansanm avèk rezo a e pèmèt ke rezo sa toujou rete konekte. Bon, bò kote pa m, Mirlène, fò m di w ke se yon ane, bon, m ka di si m ap rezime ane a, se te yon ane sale sikre, pèmèt mwen. E, alò, m ap eksplike. M ka di, se te yon ane sikre, nan sans ke, alò, se yon tèm nou wè jeneralman yo itilize. Alò, mwen pran l pou m kapab eksplike, vwala, vwala, pou m kapab eksplike reyalite ke nou menm t ap fè fas, kòman nou te konprann ane a. Alò, kote sikre ane a, nou vrèman, jan w sot di an, nou te akonpli de trè bòn choz avèk jèn yo atravè pwogram kle yo, jèn ki nan rezo a, anpil planifikasyon ke nou te fè avèk yo. Men tou, kote sale a, se de planifikasyon ke nou te fè ki pa rive kenbe. Kote ke te genyen de faktè ekstèn ki te anpeche ke de bagay ke nou te prevwa fè, malerezman, sitiyasyon sekiritè, kriz ki genyen, donk fè ke nou pa rive fè tout sa nou te dwe fè. Men se vrèman yon trè bòn ane, donk, ki ap fini. Donk, nou te fè tout sa k depan de nou pou nou te reponn a responsablite, a travay ke nou te genyen pou nou fè nan depatman, travay ke nou te genyen pou nou te fè avèk rezo nasyonal KLE a, e m kwè ke se te vrèman yon satisfaksyon bò kote jèn nou yo. Anpil jèn ki te genyen pou te benefisye pwogram ke KLE t ap ofri yo. Donk, anfèt, m kwè se yon ane ki genyen anpil satisfaksyon, byenke, jan m di an, m toujou rete avèk yon santiman ke nou te ka vrèman fè plis, men malerezman se de faktè ki pa depan de nou, donk ki fè pafwa ke nou oblije. Se pa sèlman nou te ka fè plis, nou te gen plis pou nou te fè. Vwala, nou te gen plis pou nou te fè, vwala. Nou te gen plis pou nou te fè, men malerezman, Malerezman, jan m di an, genyen de faktè ekstèn ki pa depan de nou, pafwa ki oblije nou nan repòte, nan gade de nouvèl estrateji, tou sa pou nou kapab adapte nou, tou sa pou nou kapab avanse. Donk, an gwo, se te sa, donk, pou ane a. Donk, jan m di an, se te yon ane ki gen anpil satisfaksyon, men konsa tou ki lese nou avèk yon santiman tou ke nou pa fè tout sa nou te dwe fè. Donk, an gwo se sa pou fen ane a, men èske ou genyen yon moman ki te make w nan kad travay ou avèk jèn yo pandan ane a, Mirlène? Ah, m genyen de moman ki te make m. Youn nan moman ki te make m, se ke nòmalman, yon bagay ke peyi a ap goumen kèk tan pou l fè e ki kredib, ke l pa janm rive fè, e ke nou menm, nou te itilize teknoloji pou n te fè l avèk rezo nou an. E se te pou mwen pi gwo. Ou ka pataje l a piblik la, Mirlène? Kòman? Ou ka pataje l a piblik la, moun k ap gade w yo? M pa vle moun yo kòmanse ap tèks nou la pou y ap di pito yo rele nou nan KEP a, pito yo rele nou. Pi gwo bagay ki rive nou pandan ane a, se ke nou òganize eleksyon nan rezo nou an. E nou fè yon trè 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 bèl eleksyon kote ke rezilta yo sòti e ke tout moun tonbe dakò, nou fè l transparan e ke tout moun wè men kijan kalkil yo fèt, men kijan. E menm gen dè jèn nan rezo a ki di, a franchman peyi a ta sipoze rele KEP sa a pou ba yo yon teknik kijan pou yo kapab vrèman òganize eleksyon. E sa vrèman te fè m plezi. Lòt bagay ankò ki te fè m plezi, se te dinamis rezo nou yo nan tout depatman yo atravè pwogram ke nou ap lanse. Malgre difikilte yo, yo kanpe tòf e se youn nan bagay ki fè ke anpil estrikti ki nan menm sektè avèk nou rekonèt e dakò ke nou se pi gwo peyi, nou se pi gwo rezo. Pi gwo rezo a. Pi gwo rezo a. San djòlè, e pa djòlè n ap fè. Nou menm tou nou konnen l e nou di l. Nou di franchman, M panse anpil moun ka konstate l. Tout moun ka konstate l. Donk, chak grenn estrikti kapab gen yon rezo, men yo gen de manm ki nan rezo nou, ki nan rezo yo tou. Sa vle di nou vrèman, vrèman gran. E quand il s'agit de mobilisation, de kanpe pou nou fè yon bagay, tout 10 depatman kanpe di, n ap fè sa. E ou mèt kwè m, menm lè nou tout nèt nan biwo a ta efase nou depi rezo a kanpe l di sa ap fèt, l ap fèt e l ap fèt byen. Ya, alò, kote pa m, pou ane a, m te sitou ap gade an depi de jan bagay yo prale, e se te youn nan satisfaksyon pou mwen tou, de jèn ki ap rele w, k ap di w bon, pa rapò avèk travay ke nou te gen pou nou te fè avèk yo, y ap di w bon, men ki satisfaksyon yo, men sa yo rive akonpli. Donk se te de bagay ki te vrèman make m. E sitou gon jèn ki konn di m ke, tankou lè nou rive nan moman kote n ap rele jèn yo pou nan kad swivi n ap fè pou pwogram yo, e k ap di, Bedou poko rele w, ou poko jwenn apèl Bedou, ou poko jwenn apèl Mirlène. Donk se vrèman de bagay ki vrèman make m paske sa montre ke jèn yo, yo menm tou, yo enterese a sa ke nou menm nou ap ofri kòm pwodui, kòm sèvis. Donk se vrèman de moman ekstraòdinè ki fè ke nou menm, kòm moun ki ap travay, koneksyon tou sa, pafwa w gade tankou lè gen sitiyasyon kote bagay yo vrèman malouk nan Lwès, gen de jèn k ap ba w yon ti mesaj, k ap mande w kòman sa ye, k ap ba w yon ti apèl, k ap mande w kòman sa ye. Donk yo montre w tout ekip la anfòm. Donk se vrèman de moman ki make nou nan kad travay nou. Donk vrèman se ekstraòdinè. Donk e sa, e travay nou antanke, travay nou antanke estrikti k ap travay ansanm avèk jèn sou devlopman kominotè, antreprenarya e devlopman pèsonèl tou, li ale odela de sa. Jèn yo, youn nan bagay ke mwen genyen se konfyans ke jèn yo gen nan nou tou. Pou yo genyen de sitiyasyon pèsonèl ke y ap andire, ke y ap rele w, pou yo mande w yon konsèy. E ke w ap ba yo konsèy la, e pe de tan aprè y ap rele w pou yo di, a m te swiv konsèy ou a, men kisa m gen kòm rezilta, m satisfè de rezilta. M panse ke se de bagay ki pa gen pri tou. Egzakteman, egzakteman. Mentnan, nou te kapab gade tou pandan ane sa a, Mirlène, kisa sa te mande an tèm de sakrifis, an tèm dangajman pou nou te rive akonpli sa ke nou akonpli pandan ane a? Li te mande anpil, Bedou. Li te mande anpil, e sitou, reyajistaj se pa bagay ki fèt fasil. A chak fwa ke ou planifye yon aktivite ki pran dè jou, dè mwa, pou ap planifye, pou pa dòmi, pou ap reflechi, pou ap mete estrateji, pou ekip ap rankontre, pou ap fè brainstorming epi pou chita pou di bon oke, la nou kòrèk nou pral lanse epi obstak yo vini. Des obstacles endepandan de nou menm, oke, ki ekstèn, ki vini, ki fè ke nou pa kapab avanse. Sa mande chak fwa, dèfwa n ap dòmi, nou pa rive vrèman repoze, paske lespri nou ap travay sou yon bagay, sou kijan pou m rebondi, kijan pou m vrèman pase out de sitiyasyon sa ke, ki anpeche ke nou abouti. Paske nou genyen de rezilta tou ke nou bezwen bay, nou genyen de objektif ke nou dwe atenn. Donk, m panse ke se sitiyasyon ekstèn e faktè ekstèn yo te fè an sòt ke yo te mete nou nan yon sitiyasyon kote ke nou te vrèman ap challenge tèt nou e ki fè ke nou te fè de sakrifis enòm. Ok? De sakrifis ki fè ke nou pa dòmi leswa, toujou nou apèl. Menm jou weekend, ou oblije pafwa w ap travay. Ou oblije pran rankont, ou oblije de tanzantan ap chèche tout estrateji, tout jan pou di ke si sa pa fèt konsa, li ka fèt konsa. Li fè ke nou toujou, toujou an reyinyon. E pi bèl bagay ankò ki genyen, se koezyon ki genyen nan staff nou, jan ke nou, sa n ap fè a, nou fè l ak kè nou, nou fè l ak lanmou, olye ke nou wè travay, olye ke nou wè pè, paske nou te ka toujou di, m nan wikenn mwen, m an vakans, moun pa rele m. Non, fò n di, Kle pa mande nou travay wikenn, men nou menm nan kad travay nou, nou pran ti pou nou sakrifye yon samdi, yon dimanch, mwen rive lakay mwen tout nan aprèmidi m ap travay. E sa se lanmou, sa se pasyon. Kle pa mande nou pou nou travay odela de 4 è. Men nou konn rive lakay mwen 6, 7 è, ou konn jwenn yon jèn ki ap ekri w a 8 è, 9 è di swa, l ap mande w yon konsèy, ou pa konnen yon bagay li bezwen pou regle pou li, men ou menm kòm, avan tou kòm moun, apre sa kòm pwofesyonèl, ou oblije akonpanye jèn nan. Paske sa konte pou li, pou ede l avanse. Pafwa, yon jèn fè w siy, yon jèn fè w siy a 9 è di swa. Men fò yon moun konprann pasyon sa mande, angajman sa mande. Donk lè sa w te ka di, a m pa nan biwo, bagay eksetera, men non, pafwa w oblije konprann jèn nan, paske jèn nan l ap chèche opòtinite e ou menm tou, ou santi w konsène pa sa tou, pou ap ede jèn, pou ap ede jèn nan pou l jwenn yon bagay. Donk se yon konsèy jèn nan bezwen, li fè m siy a 8 è di swa, m reponn li. M oblije reponn li, paske nou la, nou se de sakrifye anfèt, pou nou wè si n ap pèmèt jèn yo. E tou, m panse sa tou se satisfaksyon nou tou a chak fwa ke nou wè yon jèn ke nou akonpaye reyisi etap ke l te vle avanse ladan l nan. Se yon trè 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 bèl satisfaksyon. Lè m rete m chita m ap imajine, m ap di si mwen menm ki arive fè tout jèn sa yo konekte ansanm e youn ap sipòte lòt nan travay yo e ede jèn sa yo tou avanse pi lwen ke sa ke yo menm yo te ka fè pou kont yo. M panse ke travay la pa gen pri. M toujou di, lè m ap gade jèn sa yo, lè m ap gade de moun k ap travay avèk jèn yo, de pasyone tankou ou menm Mirlène, de moun nan ekip pwogram Kle a, se vrèman ekstraòdinè. E m toujou di moun, bon, nou pa ka, nou oblije kontinye kwè ke Ayiti sa a pa ka peri. Ayiti pa ka peri. Paske nou gen de jèn vrèman ki nan menm Ayiti sa a, kote ke gen tout sa nou konnen yo kòm reyalite. Men se nan menm Ayiti sa a ki gen de jèn ki vrèman angaje, de jèn ki konekte nan tout 10 depatman, ki ap fè de bagay, eksetera. Donk, se de satisfaksyon bò kote pa nou, antanke ekip. Donk, se vrèman yon fyète ke nou travay avèk jan de jèn sa yo, ki jodi a yo menm gen yon minimòm dangajman, ki ap eseye fè ekilib la le plis ke posib. Anplis de sa tou, lè n ap gade sitiyasyon peyi nou vini kounye a, a chak fwa ke mwen gade m wè yon jèn ke nou pèmèt ki grandi, ki antreprann, ki grandi e ki devlope tèt yo, pou mwen menm, se yon sipò anplis ke m pote avèk sitiyasyon pou peyi an ta bokou plis dejenere. Se kòmsi se yon zam mwen retire anplis nan men yon jèn ki petèt rive nan yon moman kote ke moral li pa t pèmèt ke li reziste e ke li jwenn yon bagay ki ke l akwoche avè l ki pèmèt ke li reziste. Pou mwen menm, m konnen ke nòmalman sèl mwen menm pa ka chanje peyi an, men deja nan travay mwen, m ap simen yon semans ki pral pèmèt ke ansanm de moun sa yo kòmanse devlope kominote yo e jiskaske viris lan a epapiye nan tout peyi an. Mèsi, mèsi Milène. Donk, jodi a, m te vrèman vle fè yon ti konvèsasyon avèk ou pou n te gade kòman ane a te ye, paske bon, se yon ane ki ap fini. Donk, vrèman kontan. Donk, se de santiman ki pataje. Donk, menm jan bò kote pa m, jan m te konprann ane a, se pratikman menm reyalite a bò kote pa w tou. Donk, ann vrèman swete ke lane pwochèn, donk, pote, nou gen opòtinite pou ke nou kapab akonpli plis bagay nan kad travay nou avèk jèn yo, avèk rezo nou, pèmèt ke nou avanse, donk, e sitou rive travay avèk plis jèn, pou ke, jan w sot di an, nou rive retire, m pa konnen, devantyèl alye de jèn ki ta kapab ale nan de bagay, donk, pèmèt ke yo vin de modèl pou sosyete a de preferans. Donk, se sa travay la ye, donk, e mèsi paske ou te toujou la pou nou te kolabore, mèsi a tout ekip pwogram nan, donk, n ap kontinye reflechi, n ap kontinye fè brainstorming yo, n ap kontinye panse ansanm, ti blag yo, Mirlène, ti blag yo, donk, n ap toujou la. Nou vle voye yon gwo big up pou tout rezo nou an ki nan tout depatman peyi an. M ap di nou, 2025, yo rekonèt nou kòm pi gwo rezo peyi a. San ke nou poko fè yon ka nan sa ke nou te dwe fè. Enben, 2026, l ap kenbe e n ap pwouve ke nou se pi gwo rezo peyi a. On gwo bravo pou tout jèn yo, tout jèn rezo nou. Gwo bravo pou nou. E rezo solid la, rezo solid la. Rezo solid. Jan m renmen di l, gwo rezo a. Enben, Mirlène, mèsi, se te yon plezi pou nou te fè ti pale. Donk, nou, n ap di tout moun mèsi ki t ap swiv nou. Donk, n a gen pou nou rekwaze yon lòt moman. Dakò, bon bagay. Bon bagay, mèsi tout moun. Se yon plezi pou ekip patenarya a vin fè yon ti pale avèk nou menm. Ekip patenarya Kle a ki, bon, ki gen plizyè moun ladan l. Se pa mwen menm sèlman Claudia, men gen Paulin avèk nou. Nou pral di Paulin, nou pral pale a moun yo sou kisa travay nou ye, kisa l pote pou nou antanke moun, sa nou pi renmen nan travay nou, kisa nan ane an tou petèt ki te ban n twòp strès oubyen ki te fè n anvi pete kouri. Men m ap kite Paulin kòmanse anvan, les hommes d'abord. La femme d'abord. Là, on n'est pas dans la mort. Ou ka kòmanse. Sauf dans la mort. Men bon, men wi. E, se sa, Claudia, m panse ke se yon ekip, efektivman, pandan ane sa a, e ke nou sot fè yon bèl eksperyans. E yon bèl eksperyans, menm si ke bagay yo te yon ti jan difisil globalman, men lè ke ou wè malgre kontèks difisil yo, ou ka reyisi a devlope de nouvo patenarya, jwenn de lòt enstitisyon, e swa k ap fè yon bagay ki konplete travay ou an, oubyen ou ka konplete travay yo, oubyen n ap fè menm bagay, men ki deside mete ansanm pou n fè yon pi gwo bagay. M panse sa yo se de siy espwa yo ye. Pandan ane a, m panse ke nou te fè yon bon travay nan sans sa a, kote ke nou te vrèman asire nou ke nou te nouri de patenarya ki egziste deja, men devlope de lòt patenarya ki kapab ede nou ranfòse enpak pwogram nou yo sitou tout kote nan peyi a. Yes, m panse nou te fè yon bon travay la, lè n rive nan fen ane sa la. E youn nan bagay kòmsi m te renmen pandan ane an, Paulin, sitou an tèm de patenarya, se fason kòmsi plis moun vin jwenn nou, ok, kòmsi moun pale de nou, oubyen yo wè nou sou rezo sosyal yo, epi yo ta renmen kòmsi kolabore avèk nou, swa pou fòmasyon. E ane sa, nou pa t gen kòmsi tèlman patenè ap vin jwenn nou, nou t on ti jan esoufle. Tanzantan pou n ap gade nou gon demann, sa te vrèman, m panse se youn nan top pou ane nou an. Ou konprann sa k bèl nan tout sa, se ke gen de mwa, pou m kowobore sa w di an, gen de mwa m ap voye timesheet mwen, m di, kyèt, piga yo pa peye m pou yo di m kouman m fè fè sa nan patenarya. Tèlman gen de reyinyon patenarya, chak semèn, se son kantite de swivi, son kantite de reyinyon ki pou fèt, swa se nou menm k ap chèche patenarya oubyen de lòt enstitisyon k ap chèche patenarya avèk nou. M panse te gen yon gwo envestisman an tèm de tan, e yon gwo envestisman tou an tèm de bidjè òganizasyon an ki fè ke nou te reyisi fè travay sa. M panse se te yon trè trè bon travay, m kapab di, e m te vrèman satisfè tou pou m wè kantite òganizasyon ki enterese avèk sa ke nou ap fè a, ki enterese avèk filozofi nou an. Sa vle di, gen anpil Ayisyen ki toujou kwè ke Ayiti chaje resous e ke Ayisyen yo ka met ansanm pou yo fè de bagay ki bon, ki pwòp, ki bèl, ki serye nan peyi a. M panse se te vrèman yon ane ekstraòdinè. Yeah. Epi, on bagay ankò, Bolex, mwen menm, m renmen se lè kòmsi on patenè vin jwenn ou, epi se on lòt patenè ki refere l, ki di, a, se on patenè ou genyen ki di m m mèt vin jwenn Kle. Donk sa vrèman se on bagay nan travay nou ki satisfezan e ki montre ke travay la fè enpak sou patenè nou yo, si y ap refere lòt moun avèk sa nou menm n ap fè nan Kle. E youn nan bagay tou m panse Claudia, se ke m panse patenè yo, yo merite respè sa a, men m panse rezo nou an tou merite respè a, paske gen anpil bon temwanyaj tou de rezo nou an, paske gen de estrikti ki vini vè nou, se rezo a, manm rezo a ki refere yo. E se paske nou te fè yon bon travay oubyen n ap fè yon bon travay avèk rezo a ki fè ke yo kapab refere dè enstitisyon vè nou menm, swa pou de sèvis ke nou ofri oubyen pou de lòt kolaborasyon nan kad travay ke nou ap fè. M panse sa li trè enpòtan. Men youn nan bagay tou, Claudia, pandan w ap di sa, m panse ki te trè enteresan e ki make mwen ane an, se ke m ap gade, se te, nou pa fè anpil aktivite paske li te difisil pou nou te bouje, men yon ansanm de patenè nan mete ansanm pou nou reyalize yon seri de aktivite, oubyen sitou nan angaje eksperyans nou sot fè dans le Grand Sud, Grand Sud, yes. Kantite patenè ki reyisi a mobilize dèyè evenman sa a pou ke m ap gade chif yo nan angaje. Donk nan yon semèn kantite aplikasyon ke nou gentan resevwa. Donk se pa sèlman travay nou, men se travay patenè ki kanpe dèyè inisyativ sa. E tout sa, se travay ekip patenarya ki pèmèt ke nou devlope de bon relasyon, men nou fasilite tou travay ekip pwogram nan pou ke l jwenn de bon kandida, pou ke l jwenn kantite kandida ke l bezwen pou pwogram ni. Donk pou pèmèt ke aktivite pwogramatik yo kapab woule pi byen, kapab woule pi fasil pou ekip pwogram nan. Sa, se te vrèman yon. Men jan n ap pale a la, moun yo ka panse, kòmsi, sa moun yo konn di nan langaj kouran yo di kounye a, yo ka panse patenarya se kòmsi bagay fasil, bil poul. Men ok, nou sot ap pale kòmsi sa ki eksite nou vrèman nan travay nou, sitou pou ane an, men èske sa vle di pa t genyen kòmsi deba? Ki, pou ou menm, ki bagay ki te pi stresan oubyen. Alò, kouman sa genyen, nou ap pale de patenarya pwogramatik yo, men, alò patenarya gen yon aspè finansye tou. Ah wi. Yon aspè finansye. Sa vle di kijan ou ka fè kòb vini tou. Kòb pou ke nou ka fè pwogram yo pi byen, kòb pou ke nou kapab sipòte aktivite pwogramatik yo. E Kle kòm yon enstitisyon ki kwè nan resous lokal, ki kwè ke nou kapab mete de resous nou disponib pou ke nou fè sa n ap fè a. Donk nou rete kwè ke òganizasyon oubyen enstitisyon lokal yo genyen yon pati ke yo kapab pote, swa sou fòm sèvis nou rann yo, yo bay nou, yo peye pou sa, oubyen yo kapab jis fè de don pou ke nou avanse avèk pwogram yo. Aben, pou ane 2025 la, nou te pran yon gwo sipriz. Yon gwo sipriz avèk des objectifs ki te fikse nan kesyon fundraising lokal. E malerezman, m panse ke sa pa byen mache, e se youn nan bagay moun yo pa konprann trè souvan, sitou nan aspè pwogramatik. E jèn nou yo, m panse yo valorize anpil sa ke n ap ofri yo, yo valorize anpil travay ke nou ap fè, men trè souvan gen anpil sakrifis ki dèyè yo. Yeah. Gen anpil sakrifis ki fèt e ke kòmsi le pli souvan moun yo panse ke se yon bagay, ah, se fasil pou nou, kòmsi pou nou jwenn moun ki vle mete men avèk nou pou nou fè sa n ap fè a. Men gen anpil strès li pote vini. M te gen yon patenè ke m t ap eseye, nou t ap fè yon bagay ansanm, men se te sitou yon patenarya finansye l te ye. M pa vle site non l, men tout 2, 3 zè di maten, m ap voye email. Lè l ap reponn mwen vè 10 zè di maten, li di m, ah, Paulin, m pa vle se bagay sa ki strese w non, m pa anvi paske 2 zè di maten. Men, mwen te tèlman vle ke sa mache, paske nou te kontan anpil sou li. Wè, nou te kontan anpil. Sa fè, depi m resevwa yon feedback, mwen tou monte. Si m resevwa feedback lan, menm si se aprè è biwo an, si m dwe fè yon bon pati nan nwit lan, E, bon, m panse se youn nan bagay tou, Paul, se kòmsi patenarya, se ke se fleksiblite l mande w la. Sa vle di, Sitou nan aspè kòmsi ou bezwen fè leve de fon pou aktivite yo mache. Lè w wè kòmsi pwogram bloke, epi se sa, epi pwogram ap di, a men sa patenarya ka fè pou nou. Ou oblije rete fleksib avèk patenè lan pou w rete ap entèraji avè l. E dèfwa, kòmsi, e jan w t ap di a, li vrèman difisil o nivo lokal pou nou jwenn kòmsi leve de fon, ok, ki pou pèmèt bagay yo ale pi lwen, pou pwogram nou yo pi gwo, pou nou akonpanye plis moun, etsetera. E se de bagay kòmsi ki pote estrès pou nou menm ki nan patenarya. E pou tout enstitisyon an nèt. E se youn nan bagay m panse pafwa moun pa konnen, moun ki deyò pa konnen. Pafwa nou ap lanse yon pwogram, men gon twou nan bidjè a ki poko janm konble. E aktivite ap dewoule, fòk ou jwenn eleman pou konble twou sa. Ou konprann? Donk, lè w ti jan difisil, e pandan tout tan sa fò w ap reflechi, fòk w ap retounen vè de patnè, fòk w ap chèche yo, paske la se yon sibvansyon w ap chèche, se yon grant w ap chèche. Donk, ou oblije ap retounen, pafwa ou pa konnen èske w deranje moun, èske w pa deranje l. Èske w pa deranje l? Fò w fè swivi an kanmenm. Ou wè, m panse li, yon ti kras pi fasil nan aspè pwogramatik ke finansyè, paske la, sitou avèk kontèks sa, paske enstitisyon ou pral tounen vè yo pou yon sibvansyon, ou konnen nan ki kontèks, nan ki sitiyasyon y ap evolye, èske w konprann? Men, se sa travay lan ye tou. Ou wè, se sa travay lan ye, e li toujou fè nou anpil plezi pou ke nou wè kontribisyon dè enstitisyon lokal, e menm si se le peu ke l kapab ye, men yo ba yon kontribisyon nan travay la. E lè n gade tout patenè pwogramatik ki kanpe dèyè do travay sa a, li vle di ke filozofi de baz travay nou an, li ap pran chè, li ap kontinye pran chè, paske gen anpil moun ki kwè ke Ayiti ka yon peyi ki granmoun tèt li, kote ke vrèman Ayisyen yo ka pran lidèchip peyi sa. E se travay sa k ap fèt. E plis ou kapab mete de patenè otou de lide sa a, se plis w ap gen, w ap rasire w ke donk nou ka rive yon jou. Li ka pran tan, men n ap rive paske gen plis patenè ki yo menm tou gen rezo yo ke yo ap veyikile menm mesaj sa a. E enpak lan, l ap grandi chak jou pi plis. L ap grandi chak jou pi plis. E patenarya, se youn nan vektè ki pèmèt ke mesaj lan ka pase. E nou ka fè plis disip otou de lide sa a pou ke nou asire nou gen plis moun ki tande l, gen plis moun ki aji tou nan kominote yo pou kreye diferans sa. Epi, anfèt, youn nan pi gwo kòmsi satisfaksyon ke nan ekip patenarya kòmsi nou genyen, se lè nou wè ke malgre tout efò nou fè yo pa anven. Se lè w fin ou wè pwogram nan pase, ou pa bloke nan wout, e ou wè moun kòmsi ou travay pou pwogram nan konn sa, kòmsi konn enpòtans ke sa y ap pran an. E lè w ap gade kòmsi temwanyaj yo, ou menm la, se kòmsi ou di ok. A vle di, moun ou t ap kòmsi pase tout nwit lan, ou t ap rele a, ou di, a, bon bagay. Kòmsi lè w vin tande jèn sa a k ap pale de kisa pwogram angaje fè, kisa kòmsi l ap fè nan kominote l, sa vin ba w fòs pou di, ok, ban m chèche toujou. Oubyen, ou konprann, pou ba w tounen on ti landeng nan mo kreyòl la, pou w ka jwenn de nouvo patenè, de nouvo moun ki vle envesti nan aktivite yo. Epi, wi, Paulin-X. Wi, alò sa m t ap di tou, se ke fondamantal lan se ki kantite lòt estrikti ke w ka ede konprann, ki ka mete men pou ke ou touche plis moun, plis moun ka aji pou gen plis enpak. Men gon lòt aspè tou ke li pèmèt nou fè, se ke gras avèk patenarya, donk lè w pral fè yon evenman nan Sid ki t ap koute w 50 goud, li koute w 35, li koute w 40 goud. Se paske w gen de patenè ki sou plas, ki sipòte w. Gras avèk patenarya, si w ta bezwen fè yon mwa prepare evenman pou al rete nan Sid pou prepare l, ou jis desann ou fè yon semèn. Ou konprann? Paske ou gen yon ansanm de patenè ki gentan sou plas, ki gentan fè pil kowòdinasyon pou ou, e lè w vini, donk ou jis fè dènye mizanplas yo, sa ke yo menm yo pa dwe fè oubyen yo pa ka fè, men pi fò travay la li te gentan fèt. E se sa ki fè ke se yon eleman ki enpòtan e ki transvèsal, ki transvèsal paske li pa jis la pou fè aktivite pwogramatik, men li entèvni nan tout nivo nan estrikti la, nan kominikasyon, nan nenpòt ki lòt nivo, nan nenpòt ki lòt ògàn. Donk patenarya a, li prezan ladan li, donk pou jwenn de lòt enstitisyon ki kapab sipòte travay la yon fason oubyen yon lòt. Yeah. E bon, ann ta di, si w ta gen pou chanje yon bagay nan travay ou, kisa l t ap ye? E kèt! Gadon kesyon Claudia poze m nan mesye. M panse youn nan bagay ke bon mwen menm mwen fè nan evalyasyon m sou ane an, m panse ke fòk nou, ekip patenarya a sitou kapab eseye mobilize plis finansman nan nivo lokal. Ok, plis finansman nan nivo lokal. E èske sa pral mande ke nou chèche de lòt patenarya? Oubyen èske sa pral mande ke de patenarya ki egziste deja nou kapab konvèti yo pou ke li kapab menm panse lè m ap gade e sou dènye ane yo, li se yon bagay moun ka konprann pa rapò a kontèks global la, men m panse ke gon gwo jefò ki dwe fèt pou ke patisipasyon lokal lan li ogmante, ok, li ogmante, e sa m panse vrèman ane pwochèn, e lè n ap fè yon lòt pale konsa fòk nou di ke aspè sa a li wi, finansman lokal la, pou nou fè ABCD menm nan sa. Yes, donk resous lokal yo, yo kapab vini pi plis e kontribye a yon pi gwo nivo nan bidjè òganizasyon an, nan e sa n ap ofri e patisipan yo. M panse nou fè yon gwo, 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 gwo travay ane a nan kesyon e pwogramatik, vizibilite, men m panse nou dwe amelyore aspè resous lokal, kijan n kapab jwenn plis resous lokal pou mete nan baskèt lan pou n kapab avanse. Yeah. Bon, mwen menm tou, definitivman, se sa. Se vrèman kòmsi fè grès kochon an kwit kochon an, menm jan filozofi nou li ye. Se vrèman jwenn plis finansman o nivo lokal, mete sou sa n ap jwenn alentènasyonal yo, lè ou rive yon kote pou di, a, se kòmsi dè aktè, dè moun k ap travay ann Ayiti ki envesti nan bagay lokal. Ok. Donk, an gwo, anfèt, patenarya se yon bèl bagay, en. E n te pase yon trè bòn ane, te gen anpil challenge. Pou lè moun yo kòmsi wè jan Paul Electricité ap pale de patenarya, men se yon bagay ki pote anpil strès, men youn nan pi gwo satisfaksyon nou, se wè jèn ke n ap desèvi yo, kòmsi jan vrèman biznis yo ale pi lwen, jan yo menm yo tounen yon meyè vèsyon de yo menm. Donk nou la, anfèt, jan nou wè la, Paul se yon moun ki vrèman pasyone. Ok? Donk lòt ane, nou espere ke nou ti pale konsa, n ap ki enterese m, se ke lè w ap gade, e dayè m te fè yon kòmantè konsa avèk Macalin, e l te ekri m pou l te di m sa, se ke lè w gade nivo sakrifis jèn yo ap fè avèk le peu ke yo genyen, nan kontèks global ki trè souvan neye rèv yo, neye sa yo ap fè, y ap pran risk, men se kòmsi yo prèske genyen, yo prèske genyen sètitid ke sa p ap mennen yo nil pa. Ou konprann? Sa ki pi sèten an, se ke sa p ap mennen yo nil pa. Ou konprann sa m di w? Men yo kontinye ap pran risk kanmenm, yo kontinye ap travay sou tèt yo. Kanpe sou kote moun sa yo, kanpe dèyè yo pou pouse yo, m panse sa se youn nan bagay ki bay lavi moun sans. Pa jis travay ou, men ki bay lavi w sans. Donk nan ede de moun ki nan sitiyasyon konsa, kontinye kwè ke yo ka pran risk, kontinye kwè ke yo kapab chanje de bagay lakay yo. M panse sa se youn nan bagay ki fondamantal nan travay lan tou. Donk plis ou ka jwenn patnè ki ka ede w bay kout men sa, ki ka ede w fè, ba w push sa, se plis li enpòtan pou ke ou mete yo nan bak ou pou nou kapab pouse plis moun ale pi lwen. E dènye sa m t ap di, se vrèman kòmsi pou tout kòmsi jèn n ap travay pou yo a, se kòmsi lè w fè travay ou pi byen, ou menm k ap gade videyo sa a, lè kòmsi ou angaje nan travay w ap fè, ou pèmèt ke travay mwen m ak Pollenx vin pi fasil, ok, paske deja nou gen yon ka de figi lè nou pral prezante patnè lan pou nou di men kisa, avèk ti kal li genyen men tout sa l ap fè, kidonk. kontribisyon pa w la, li pral ranfòse. Kidonk, n ankouraje tout moun, tout jèn, lidè, antreprenè, kontinye kòmsi travay sou tèt nou, travay sou biznis nou, paske sa ede lòt moun vini, kòmsi travay w ap fè yo lè l gen enpak, li pèmèt lòt moun vin jwenn ou kote w ye a, ede w avanse avèk objektif. Super! Donk, patenarya, ekip patenarya a nan kle, yon trè bèl ane. Donk, nou espere lòt ane, lè n vin chita la, n ap di, a, nou te bay plis ke 100 moun nan angaje. A, paske avèk 60 pousan finansman lokal. Se sa. Yeah. Donk se sa lide. Ann espere epi n ap travay. N ap travay. Bon bagay. Travay. Travay nou te pwomèt. Jodi a, nou avèk manman avèk papa Kle. Lè m di manman avèk papa Kle, se paske de moun sa yo ki la, se vrèman moun ki responsab, non sèlman antretyen biwo a, men antretyen tout staff Kle an tou. E m kapab di nou sa, Madam Josiane se manman nou, Mesye Pierre se papa nou. Èske m fè manti? Non. Madam Josiane, moun yo t ap renmen konn kiyès ou ye. Mwen se Josiane Simon, mwen nan staff Kle e m kontan m avèk staff la e mwen santi m rejwenn mwen a tout staff la, tout moun e se si sa Kle reprezante pou mwen, nou pa ka eksprime nou. Ah, ou pral oblije wi toutalè. Ou pral oblije eksprime w toutalè sou sa. E Mesye Pierre? Bon, bonswa tout moun. Bonswa! Mwen se Mesye Pierre. E an di ke m pa ka bay non, m pa ka di kle. M prèske di yon mezon abitab fanmi. Oh la la! Se yon fanmi k ap viv la. E m vrèman kontan rejwenn fanmi sa. E bon, m pa ka di anyen plis ke sa ankò. Non, mwen paske m ka temwanye, m gen 2 timoun, m fè tou lè 2 nan kle. E Mesye Pierre pot youn ansanm avè m. Mesye Pierre pot youn ansanm avè m paske mwen menm m sonje tout sa m gen bezwen, tout sa m, Mesye Pierre, Mesye Pierre, fè ti te pou mwen, kite pou mwen, Mesye Pierre, Mesye Pierre, e tou. Donk, wi, e Madam Josiane fè on timoun ansanm avèk nou tou. E Madam Josiane, Wi. vant lan te gwo! Hein? Wi. Kòman sa te ye? Kòman soutyen staff lan ye? Kòman ou menm ou santi w entegre nan ekip la? Bon, soutyen staff la vrèman bon. E se si m toujou t ap pale, m ap di konsa, bon, si ta gen moun sa yo an Ayiti pou yo ta bay reskonsab peyi a antyèman, pou jan yo renmen moun, pou jan yo serye, yo gen wi ak non, t ap gen peyi. Lè tout bon grenn moun sa yo ap kite Ayiti, epi m santi sa fè m mal paske gen moun an Ayiti. Men moun ki pou jere a se pa yo bay jere. M gen espesyalman madam Dyelèn, madam Emo, m pa gen mo. E DG Polens tou. Waw, nou manke m. Lè m ap viv lakay mwen, e sa k fè m fè sakrifis, nenpòt jan sa ye, m di Bondye p ap kite m mouri fò m vin nan kle jan sa ye, paske m renmen nou. Nou travay. E nou merite sa nou ye a. Sa fè m viv. Waw! M pa gen mo pou staff kle a. E se si depi m pa vin la m malad. Wi. Yon souri Ruth Jenny, Madam Jelène trè wil, Michael. Waw! M pa gen mo. E sa m vle w konnen se ke ou fè pati de moun sa yo tou ki ka chanje peyi an paske menm jan an tou ou gen yon bonte lakay ou, ou vrèman trè emab e tou e mwen menm patikilyèman m kontan ke ou la ansanm avè m e mwen menm patikilyèman m kontan ke ou la ansanm avèk mwen fason w sipòte m pèsonèlman e vrèman lè m di ke ou se yon manman pou mwen an ou vrèman yon manman pou mwen. Bon m te ka sè m. By the way, ou pa ka fè m. Mesye Pierre, travay la pa twò di, hein? Monte desann yo pa twò di? Ou mache anpil, ah wi, nou voye w anpil. Ou fouti eseye? Wi, di m si sa ta. M ap mete w dèyè moto a epi n ap kontinye. M pa monte moto, mesye Pierre. Men sèl avè w. Sèl avè m? Wi. Ok, n ap fè l. E Si nou t ap pale de ane an, kòman nou t ap di, kòman nou t ap di ane sa a li te ye pou nou patikilyèman? Pou mwen menm, dabitid m toujou tande tout moun ap di, lè ane a pral chanje, yo toujou ap di, viv 2026, viv 2026 k ap vini. Mwen m p ap ka kouri dèyè 2025, jan tout moun ap kouri dèyè 2025 lan. Sa k pase? M pa konprann blag la. Ou toujou ap pale an parabòl. M pa konprann anyen non. Non, se pa parabòl non, men sèl Bondye k konnen avè m. Ah, ok. Ou gen sekrè vre. Sa ret pèsonèl. Ou gen sekrè vre, ou konn sa. Ou konnen ou gen sekrè. Pa vrèman, pa vrèman. E bon, pase yon bon, bon 2025. Yeah. Bon 2025. M kontan sa. Pitit mwen pa malad. Madanm mwen pa malad. E bon, yon sèl kòlèg mwen ki pèdi papa l, Assoumta lan fanmi an. Apre sa, mwen tout fanmi an anfòm. Di mèsi Bondye, 2026 lan tou, m ta swete l pase menm jan tou. M pa ka tann pou ane sa fini, pou nou rekòmanse yon lòt ane ankò. Mwen menm m pap ka kouri dèyè 2025 lan konsa, toujou ap kouri dèyè l la. Ay, n ap tann li fini. N ap tann li fini. N ap tann li fini. Dakò avè w. Gon dènye mo, madam Josiane? Wi, m gon dènye mo. Dènye mo m, spesyalman mwen salye madam Milène Mathurin e DG Paulins epi mesye Max. Wi. Madam Licia osi. Wi. M pa konn si gen lòt moun ankò. Bon, m ap di mèsi tou pou jan nou te pran ka m pandan m te an plèn senti a. E se si se nou k manman m, se nou k papa m, se nou k regle tout bagay pou mwen. M santi m ap viv nan mitan nou. Wi. E o non de tout staff Kle an, m ap di nou mèsi pou vrèman pou devouman nou, pou fason ke nou atache a ekip lan, fason ke nou lwayal, nou onèt, e ke tout ekip lan gen konfyans nan nou, e fason ke nou fè travay nou avèk pasyon, avèk respè. E se sa k fè ke se baz yon fanmi anfèt. Se baz yon fanmi, se paske gen solidarite, gen antrèd e ki fè ke m panse nou kapab vrèman antann nou. Donk, nou youn detenn sou lòt, bon moun nan, se sa ki fè l. Se de bon k fon bonbon, pa vre? Wi. Vwala. M pa konnen? Non men kle se konsa l ye. Se sa. Se kle a. Gen leson depi w rantre anndan kadna, depi kle a klete w, epi ou vin pran fòm ni. Se sa. Se konsa kle ye. W wè jan l te ye a, w ap vin pran fòm kle. Wi. Donk, fòk moun yo konn sa. Pa vre? Wi. Ebyen, a la pwochèn. N ap kite 2025 fin pase, mesye Pierre. Klè. Bye bye tout le monde. Salut Max! Salut Lucia, kouman w ye? M anfòm wi, ou menm? M ap kenbe. Jodi a nou pral fè yon ti pale de nou, de travay nou, e de poukisa li enpòtan. Bon, mwen menm mwen se Max, direktè adjwen nan Kle, m la depi plis pase 11 an. E ou menm Lucia, kiyès ou ye? Mwen menm se Lucia Diepaul, mwen se direktris Kle, mwen la depi avan Kle te egziste an 2011. Donk depi mentnan sa fè 15 an ke Kle egziste, ke mwen a Kle. Kisa m fè a Kle? M fè anpil, m fè Mwen travaye sitou nan kesyon estrateji, kesyon fundraising, kesyon... Sa k fundraising nan? Chèche lajan? Chèche lajan. Mwen se moun lajan. Travay sa pa fasil non. Tout lajounen. La, bagay pa fasil. Men, se posib kan ou gen yon ekip ki bay ou anpil bagay ke ou ka vann. Wi, wi. Paske travay chèche lajan, se pa dabò jis, li pa soti nenpòt kote, li soti nan yon travay ke n ap fè. Kouman nou pale de travay la, montre poukisa travay la enpòtan, montre enpak travay ke n ap fè a, e pèmèt ke enfòmasyon sa a rive jwenn yon seri de lòt moun ki enterese a sipòte travay sa a pou yo wè poukisa e sipò sa a enpòtan e kontinye manifeste l atravè lajan pou ke nou e jwenn mwayen pou nou fè travay la sou teren an. Wi, chans nou genyen, se ke patnè nou genyen, se patnè ki vrèman kwè nan travay nou fè, ki dedye a kontinye, ki devwe o travay an Ayiti e ki te grandi ak nou. Se yon chans. Nou bezwen anpil plis bagay konsa. E patnè konsa. Wi. Epi anpil rekonesans tou pou moun sa yo ke n ap travay avèk yo sou teren an ki de jou an jou kontinye ap fè plis bagay toujou e montre poukisa èske travay la enpòtan e manifeste e rezilta yo atravè ke se swa istwa ke yo pataje avèk nou, ke se swa efò ke y ap fè pou ke yo toujou kontinye ap fè siksè sou teren an. Ou ka pale nou un petit peu plus en détail sou kisa wòl de estrateji an ye, kisa, antanke moun ki responsab fundraising nan KLE, kisa au jour le jour ou fè kòm aktivite? Pou piblik la konnen un petit peu mieux de kisa chita dèyè òdinatè a ye. En effet, sa ki fè travay nou fasil, se rezo ak gran rezo avec lequel nous travaillons. Donk, travay nou, gwo travay ke ekip kominikasyon KLE a fè, se pwodui de materyèl kapab kominike istwa de diferan fason, pou nou kapab kominike sa klè e fò o bayè, o patnè ki vle wè enpak nou gen, ki vle wè pwogrè, ki vle siveye kòman èske travay nou pwogrese, ki vle vrèman imanize apui li bay an Ayiti, patnè li gen pou Ayiti, devouman li gen pou Ayiti. E donk, mon travay, se plis aider à donner un niveau de visibilité à ce que les gens en Haïti sont en train de faire. Désolée pour le franc créole, mais c'est comme ça nou travay. Se konsa nou travay. Travay pa m konekte avèk pa w anpil, Lucia. Nou travay depi trè lontan ansanm e nou fè anpil travay, m ta di men dans la main. E, men travay pa m nan, se pwobableman travay ki pi dwòl nan KLE, paske m fè prèske tout bagay e m pa responsab anyen, m ba w kout men nan fundraising. Donk, ke se swa nan ekri pwopozisyon yo, konekte istwa yo, chèche chif ki pou pèmèt ke istwa yo genyen plis sans, ke se swa bay ekip lan o nivo pwogram oubyen o nivo swivi avèk evalyasyon, plis bourad pou yo konprann un petit peu mieux kijan yo kapab amelyore sa y ap fè a. Epi m la pou un peu nenpòt kisa moun yo mande m. Bien sûr, m kòmanse. C'est vrai. Sa ou pa fè? Tout bagay. Mais qu'est-ce que tu fais pas? Kisa m pa fè? Gen yon depatman la ou pa enplike ditou? Non, m pa responsab anyen, men m bay tout moun yon ti sipò. Petèt mwens nan kominikasyon, paske w fè kaziman tout bagay. Men m ede yo analize chif yo petèt, m ta di. Ou la, sa se fòs Max, li patou. M tout kote, san m pa responsab anyen. Li tout kote. M deja m remake sa, se vre. Ofisyèlman, ou à la tête des chiffres, ou se mèt chif. Impact, done, tout bagay nou fè osi ki te grandi anpil depi 3 an. Tout aktivite nou fè ki an fèt se kòm travay nou fè ak rezo nou, men pou le secteur civil, le secteur privé, le secteur de développement en Haïti. Petèt ou ka pale yon ti kras de sa, paske ofisyèlman, se sa ou fè, menm si vrèman ou toupatou. Se vre. Youn nan depatman ke nou genyen, alò nou genyen fundraising, ki se yon gwo depatman ki la pou chèche lajan pou nou kapab fè travay nou yo, pèmèt ke nou jwenn finansman pou ke nou bay tout pwogram ki pa fòseman peye yo. Men nou genyen, pa egzanp, sa nou rele yon depatman sèvis, kote ke nou resevwa rekèt de anpil aktè ki nan sektè devlopman an pou nou ba yo des accompagnements, ke se swa avèk la BID-Lab, kote ke nou sipòte travay yo nan verifye e fè sèvis de verifikasyon oubyen sèvis de fòmasyon. E travay mwen, an gwo, se sipèvize travay sa yo, devlope des propositions tou pou pèmèt ke patnè sa yo kapab jwenn yon offre de service ki reponn a sa y ap chèche. Men anpil travay d'analyse de données, de vérification de données et d'accompagnement de acteurs ki nan sektè devlopman an pou yo kapab amelyore travay yo chak jou. Donk, ke se swa nan monte des structures pou nou kapab konprann kisa rezilta sa yo ye, ke se swa nan fè feedback avèk patnè yo, oubyen nan devlope, nan design des pwogram ki pa fòseman ale pou piblik santral nou an, men pou d'autres publics ke nou akonpaye, m travay anpil nan ede pwogram sa yo konsevwa epi delivre yo. E kòman èske ou travay ak Rezo Nou nan travay sa? Menm jan an, avèk rezo a, genyen dabò anpil travay pou sa m ta rele design des systèmes d'information pou konprann ki diferan eleman ki enpòtan pou ke nou konnen pou nou kapab amelyore travay la, donk kolekte enfòmasyon sou kisa rezo a ap fè, ki nouvo pwogram yo te livre, kouman yo te livre l, ki rezilta, ki enpak ke travay sa yo genyen e kòman nou kapab amelyore l. Donk sa nou rele système d'apprentissage lan. Donk se vrèman mete des systèmes en place pou pèmèt ke au fur et à mesure nou kapab aprann de kisa n ap fè e kon jwenn des moyens pou nou kapab amelyore yo. Yon dènye kesyon pou ou, Lucien, anvan nou fèmen. M ap envite w fè yon egzèsis, petèt ou kapab fè yo ansanm. Si, kijan w t ap wè e wòl ou an si ou pa t nan Kle? Sa m ta, sa m te fè si m te pa nan Kle? Si wòl ou an pa t egziste. Oh. Si pa t gen yon moun ki pou te fè fundraising, kijan Kle t ap fonksyone? Si te pa gen yon moun ki te à la charge de fundraising ou si se te pa mwen ki te à la charge de fundraising? Yon bèl kesyon. Bon, san fon, san fon, san fundraising, san fon, nou pa ta, nou ta pa, nou pa t ap ka. Nou pa t ap ka fè travay nou fè. Si nou te pa gen fon, nou pa ta ka. Guys, sorry. On va dire le français. Si on n'avait pas de fonds, on ne pourrait pas faire le travail que nous faisons. Mais en même temps, la question de durabilité, de sustainability, de travailler avec des clients, d'agrandir les services que nous avons pour que nous capables vin pi dirab, pou nou kapab gen source revenu ki bay nou yon fason, yon sort de liberté, flexibilité pou vreman inove, ale nan direksyon nou konnen nou bezwen ale e pa nan direksyon ki yon bayè bay nou ou vle ou enterese. Sa se ce qui fait que Kle te vin yon òganizasyon ki te fè pwojè an pwojè a yon òganizasyon ki mentnan, kounye a gen yon modèl. Yon modèl pou enpak, yon modèl pou chanjman. Bayè, li kwè nan travay sa, li prè a envesti nan enpak. Se vre ke gen anpil istwa de bayè, d'èd, de koperasyon an Ayiti ki pa gen yon enpak toutafè evidan toupatou nan peyi a. Malgre sa, dè ke nou gen yon pwodui, yon prèv ke travay nou fè ak jèn, ak patnè nou gen yon enpak, a ce point-là, nou ka fè yon konvèsasyon, nou ka devlope yon patenarya ak bayè ki bokou pli pwopis. Yeah. Donk, se enpòtan. Se enpòtan les fonds, mais ce qui est important pour le fundraising, c'est les histoires. C'est pouvoir illustrer, humaniser, raconter ce qui se fait sur le terrain, ce que les jeunes font, comment est-ce que li menm li travay ansanm, comment est-ce que li fait face aux défis li genyen, comment est-ce que li viv chak jou pou avanse, malgre tout les challenges li genyen, e nou akote de. Yeah, non, nou la pou yo. E nou kwè vrèman a 100%, e se poutèt sa, nou kwè anpil nan sa n ap fè, e se poutèt sa ke pa gen dòmi, pa gen poz. Nou kwè tou ke menm si se yon travay ki pa fasil, men menm jan jèn yo ki dan de sitiyasyon difisil pa bay vag, nou menm tou, nou pa kapab bay vag. Kote pa m, mwen kwè ke travay pa m nan, li enpòtan, e li pèmèt jisteman, un peu jan w t ap di Lucia, ke nou kapab kominike un petit peu mieux, ke se swa avèk patnè yo oubyen avèk patisipan nou yo, rezo nou, etc. Men li sitou mete anpil rigè, wè, nan sa n ap fè a pou ke nou amelyore, pou ke nou se yon òganizasyon ki pa jis ap pale de ekselans, men ki ekselan, sètadi k ap fè yon bagay e k ap asire l ke li fèt byen, li fèt e nan meyè fason ke l kapab fèt lan pou siksè ke n ap chèche an nou kapab jwenn li. Èske w gen yon eksperyans, Lucia, ki te make w, yon bagay ki ou ta renmen pataje? Anpil. Twòp. Il faut dire que les jeunes avec lesquels on travaille, les jeunes qui font partie de l'équipe sont les jeunes avec lesquels on travaille. L'équipe avec lesquels, l'équipe que Kle a, c'est la raison pour laquelle je suis avec Kle depuis 15 ans. Se moun. Se moun Kle, se moun rezo, se, m ka bay anpil, anpil, anpil eksperyans. E depi 2 an, 3 an ke nou te fè, nou te tranzisyone, nou te chanje, nou te apwofondi anpil aktivite nou te fè ak pwogram angaje, et cetera, ke nou te genyen plis chans de ne pas seulement de monitorer plus de travail des jeunes, e ke nou te kapab vrèman wè kapasite li gen pou enpak, kapasite li gen pou transfòmasyon, pou chanje, pou kwasans. E se menm espri ke nou gen nan ekip, se menm espri ke nou wè. Se yon dinamik, se yon momentum ki egziste. E chak fwa mwen avè w, mwen santi sa, e se fasil, fasil, fasil d'eksplike la raison pour laquelle mwen toujou la, la raison pour laquelle nou ale nan direksyon nou ale, se evidan. Depi w ka wè travay nou fè, depi w ka konnen ekip nou, depi w ka pase tan ak rezo nou, mwen kwè travay nou evidan. E mwen kwè travay patnè nou li evidan, e mwen kwè travay jèn yo li evidan. Sa fè travay mwen pli fasil. E ou menm, Max? Se pa yon anekdòt, men se pli jeneral. Mwen menm tou, kòmantè mwen ap jeneral. Mwen jwenn anpil satisfaksyon nan yon bagay espesifikman. Chak fwa ke mwen anfas yon jèn oubyen mwen wè yon jèn ki nan rezo Kle an fè yon kòmantè, li di, mwen rive fè X, mwen rive fè Y avèk biznis mwen, mwen rive fè tèl chanjman nan kominote m, keseswa yon nouvo inisyativ ke l mete sou pye, keseswa plis djòb ke l mete nan kominote l, mwen wè a ki pwen èske travay ke n ap fè a ap kreye chanjman. Chanjman yo piti paske pwoblèm yo imans, men se chak ti grenn chanjman sa yo ki fè yon diferans nan vi yon moun, nan vi yon fanmi, nan vi yon kominote. E a chak fwa ke m repanse ak sa, mwen rann mwen kont ke m pa ka kanpe fè travay sa a. E antanke Ayisyen, antanke jèn, mwen menm, pa jèn ankò, men bon, pa janm konnen. Men antanke yon moun ki kwè ke chanjman an, se nou menm ki pou pote l, mwen wè ke piti a piti n ap konstwi l e avèk sa ke nou genyen nan sipò, nan kolaborasyon ke nou genyen youn avèk lòt. Anvan nou refèmen, m vle pran kèk segond pou m di ke petèt ke on jou, m a nan yon pozisyon kote ke m kab ba w paspò a, men se vrèman sèl paspò a ke w genyen, ou manke Lucie a, pou tann dat w ap travay e avèk kominote ayisyèn yo e nan non tout Ayisyen ki janm benefisye de travay sa a ke Kle ap fè a, m vle di w mèsi e eksprime w tout rekonesans nou pou yon moun ki poko genyen nasyonalite ayisyèn nan, men ki se Ayisyen jis nan zo l. Donk mèsi. Menm si m pa pale ke fran kreyòl. Mèsi, mèsi, mèsi anpil, Max. E franchman, m santi ayisyen. Se si, se si. Epi dènye remèsiman m se pou tout ekip Kle an. Nou genyen anpil, anpil rekonesans pou nou, pou chak grenn moun ki, ke nou kapab konte sou yo, pou fratènite yo, kolaborasyon yo, pou nivo lanmou ke youn pataje avèk lòt, e pa genyen ankenn bagay. ki reprezante yon resous ki pi enpòtan pou Kle ke ekip li an. E chak moun nan ekip lan, mwen si yo konnen sa. Yo konnen kòman solidite ke nou genyen an, relasyon, trè bòn relasyon ke nou genyen an, se pi gwo fòs ke nou genyen ki kapab fè nou fè siksè ke n ap fè a. Donk, mèsi ankò anpil pou devouman nou e mèsi pou angajman nou pou kominote an. Bonswa tout moun! Kounye a la nou avèk ekip Superstar a. Kominikasyon, wi. Menm si w ap dèyè kamera, m te konn dèyè kamera pandan tout kòmansman an. Yes. Bagay lan, kounye a m gen asistan m dèyè a. Dyelèn, mèsi. Shout out Dyelèn. E, wi, kounye a nou pral pale de aktivite kominikasyon e kòman n te wè kominikasyon pandan ane a e kòman n santi nou e kòman nou wè travay nou te ye. Quelle année! Tout a kou m timid, men bon. Nou pa ka timid, non. Se moman pou shine. Nou pa ka timid. Se te yon bèl ane. Se te yon bèl ane. Paske nou pa ka di le contraire. Se te yon bèl ane pou kominikasyon. Se ane kote ke mwen pèsonèlman grandi anpil paske ane a pa t fasil. Men kanmenm, nou te vrèman travay pou nou kapab atenn tout objektif nou yo. E se la belle équipe. C'est le trio parfait qui fait bouger les choses. Mwen se m dakò avè w. Se te yon bèl ane pou kominikasyon, patikilyèman paske te gen reta nan demaraj pwogram yo e nou te oblije, anfèt, les super héros ki te vini a la rescousse paske nou vrèman kreye de nouvo, m kapab di, kontni, pwogram, y compris Pòdkle, pou nou kapab jisteman palye a vid ki te genyen le fèt ke nou pa t gen pwogram ane an. Nou konnen avèk tout dezòd ki te genyen o debi avèk kesyon finansman USAID yo e tou, gen anpil, anfèt, fon ki potko reponn e pwogram yo te pran de reta pou sa. Donk, nou vrèman chanje rapidman de estrateji e nou te reponn, e sa pa t remake ke nou te gen yon peryòd de poz, tu vois, ditou nan pwogram yo. E m ka di sa paske mwen menm m pa janm sispann travay depi nan kòmansman ane a. Jiska ane a fini la w ap travay. M ap travay toujou. E vrèman, e m te byen kontan ke nou ta fè estrateji nou nan kòmansman ane a e ke nou te deside ale nan lavanti inovasyon, fè nouvo bagay yo. Menm si gen de bagay nou poko fè, e nou te panse fè ke nou poko fè, nou pa t gen tan. Men kanmenm, gen de seri de bagay ki vrèman byen mache, ke nou byen enplemante. E bon, rezilta yo la, m ka di sa. M patikilyèman fyè de estrateji ke nou te genyen an. Paske li vini nan bon moman. Li vini nan bon moman, li reponn, tankou w di, a, e, anfèt, le fèt ke nou te ale pa ale plis nan inovasyon, li vrèman sèvi a, kòmsi kontèks lan. Epi, m panse ke nou chak ki la, nou vrèman grandi nan pwofesyon nou, nan jounen travay nou. E travay lan vin bokou pli fasil, le fèt ke vrèman nou chak ki se, m kapab di yon blòk nan ekip lan, anfèt se yon pòzòl, lè nou tout nou met ansanm, nou fè dè maji, dè mirak, je sais pas. Je suis vrèman, vrèman fyè ke m fè pati de ekip sa. Travay ansanm avèk nou, se vrèman, m kapab di yon pè despri. M konn di sa souvan avèk Jean Marc, m konn ap di ke, anfèt, lontan m te konn travay un petit peu plus avèk Lucia pou nou fè videyo yo. E sèjousi, m pa vrèman travay avèk Lucia ankò paske Jean Marc, li vrèman ranplase m e se yon chaj mantal ki soti. Du fait ke kounye an, fò m travay ak Lucia pou m process e pou m pote, ok? Men la mentnan se diferan. E tou kòm wi Jenny, franchman, m dekouvri du génie nan redaksyon, ke se swa des plans, ke se swa des captions, ke se swa des idées créatives, mon Dieu! Mon Dieu, la créativité! La créativité de ça! Kreyativite sa pa vin pou fè, jis pou kreyatif, li vin pou yon bi, yon objektif. E objektif la se sèvi kominote yo e sèvi jèn n ap travay avèk yo. Ya, paske sa m ta pral di, depi lè m antre la, m konprann yon sèl bagay, paske m t ap travay nan branding o debi etc, se te limaj, se te la beauté, l'esthétique, men sa m vin wè ke le message n'est pas un simple message, men se vrèman yon mesaj ki pote yon mesaj. Yes, yes, yes. Exactement. Ann ale. Ki pote yon mesaj. Elabore, silvouplè. Ki kapab, ki gen pouvwa, m kwè jan n te di l la, ki gen pouvwa, ki kapab chanje pèsepsyon, ok, ki kapab shifte lavi yon moun drastikman paske yon opòtinite nou pote pou ou kapab chanje lavi w konplètman. E se sa ke n ap fè chak jou nan travay nou nan Kle. Paske fason nou vrèman mete nou ansanm pou nou elabore estrateji yo, pou nou asire nou ke mesaj yo rive kote yo sipoze rive e bay moun yo sipoze rive. Pou mwen, se di jeni. Nou petèt, se yon travay ou pa vrèman wè kiyès k ap fè l. Nou vrèman nan background e franchman, nou pa vrèman Au devant de la scène, en fait. Exactement. Men notre travail parle pour nous. Surtout nou. Surtout nou. Men travay nou pale pou nou e nou vrèman fyè de rezilta yo, nou vrèman fyè de kijan Kle grandi kòm enstitisyon, ne serait-ce qu'en termes de notoriété, en termes de impact, se yon bagay ki vrèman fè, ki fè fyète nou chak jou. E se yon koz ki nòb ke n ap defann. Paske yes, nou chak ki la, travay la ede nou viv. Ok? Travay ede nou manje, travay ede nou viv. Ede nou abiye. Abiye, fancy. Ou konprann? Men kanmenm, lè w konnen ke travay ou a gon kote l rive e gon moun ki vrèman enpakte pa sa w ap fè a, li vrèman bay travay la tout sans ke l sipoze genyen. Paske at the end of the day, lè w al kouche, ou gon pè despri paske w di tèt ou, se pa mwen sèlman non ki jwenn de sa m ap fè a, men gon lòt moun, d'une façon ou d'une autre, ki touche swa pa yon videyo, yon mesaj, yon opòtinite ke nou pote. Ça donne tout le sens au travail. Wi, se vre, se paske dèfwa ou konn al nan travay, gen moun ki nan travay epi y ap travay epi yo jis wè ke yo vini, yo travay, yo fè yon ti kòb, y ale, men ajoute sou li ke ou santi ou fè yon bagay, ou santi ou pote yon bagay pou peyi a, sitou nan yon sitiyasyon kote peyi a yon ti jan nan nesesite ke tout moun met men, ou pa, gen de moun ki ap panse aktivman chak jou lakay yo, kòman pou yo met men pou yo travay pou peyi a, kòman pou yo met men pou chanje yon bagay nan peyi a, ou pa kapab, men lè w vin nan enstitisyon tankou Kle, epi ou wè ke chak travay w ap fè gon enpak li bay, se tout yon E enpak sa yo, rezilta sa yo n ap pale a, anfèt, se de rezilta, de enpak ki gon non, ki gon istwa, ki gon vizaj, e nou menm nou konnen l, tu vois. Se, mwen m p ap janm, bon, se vre ke m nan kominikasyon, la, e m anndan biwo e tou, men m alafwa sou teren an. Paske, quand il s'agit de rencontrer patisipan pwogram nou yo, al vizite antrepriz yo, fè de videyo pou nou kapab montre piblik lan kisa y ap fè, mwen in. E se yon pati ki toujou make m nan travay lan lè mwen rive nan antrepriz yo. M ap gade, anfèt, avan tou, se te yon pwojè ke nou te resevwa via yon aplikasyon, ok, yon moun ke nou bay fòmasyon, men w ap gade reyalite a, kòman yo rezilyan, kòman yo fè avèk sa yo genyen pou yo fè de biznis ki vrèman serye, ki gen bon baz. E se yon bagay m ap eksperimante depi 2017 e jiska dat. Li vin ankò pi touche m paske lè m ap gade kòman peyi an ye. Lè w ap gade, w ale nan Plato Santral, ou gen 4, 5 jèn ki ap fè yo chak yon travay ki kolosal, ki ekstwòdinè. E w santi manke kanal pou travay sa distribiye, manke rekonesans. Jèn sa yo pa ta sipoze nan vrèman nan nivo yo ye jodi an, tèlman ide an gran, e ke ou menm ou se moun k ap ekri istwa sa e tou, se de bagay ki konn dèfwa fè m kriye tou, paske bon, e je suis la sensible de l'équipe. L'une des sensibles de l'équipe. Wi, men m kriye pi souvan. N ap fè yon challenge kriye, m kriye pi souvan. Men, Anfèt, anvan w pale, Jean-Marc, se vrèman enspiran sa w di an. Paske istwa timoun sa yo motive w. Paske gen tout rezon pou yo ta bay vag. Gen tout rezon anviwònman yo, sikonstans yo, se pa sikonstans moun ta sipoze ap reflechi a devlopman, reflechi a sa w ka pote. Se ta vrèman sikonstans, kijan m ap fè pou m ale? La pa la m ankò, men w wè se de jèn ki chwazi rete, ki vle pote yon bagay pou kominote yo kapab evolye, se yon gwo sous enspirasyon ke l ye, e li pèmèt ke ou menm kòm moun ki gen sètèn opòtinite petèt ke w pa t rekonesan pou yo, ou vin manifeste plis gratitid nan lavi w paske w wè, yo, you blessed. Wi, se vre. Ben, pou m ajoute sou sa, e ke lè m te fèk vin nan Kle, bon, ane pase, m pa la trè lontan. E... Bon, m pa rann mwen kont, non. Non, wi, se kòmsi l te la depi lontan. E m te tou antre danble nan Chanpyon Lakay. E m t ap fè, m t ap edit videyo mesye medam ki te nan angaje yo patisipe nan Chanpyon Lakay. E il faut dire que m fè tèlman tan ap edit videyo sa yo, epi ap rebay yo, etsetera. Lè m rive sou teren, m rankontre de twa. Epi m pa prezante m non, men m ap gade yo tankou se sipèsta. Yes! M di, oh, gade li, m resi wè l. Paske lè w wè ke gen de, yo fè de seri de travay, yo fè de seri de travay e ke ou menm ki ka nan yon sitiyasyon ki pi pwopis pou fè sa yo, ou pa rive fè nivo de travay sa. E nan sans sa ke mwen di yo se tankou parèy, tankou sipèsta demen. Wè, se vrè. E yeah, donk. Mwen menm gon bagay ki fè bote jounen m. Pa tout jounen non, kèk jounen. Paske pou pati sa m vle shout out Jonathan. Yes! Ki se vrèman, an di direktè atistik Kle, ki vrèman pwodui majorite eleman vizyèl yo, byen si an konpleman de Jean Marc ki ap fè yon gwo travay. E se yon moun ki pa janm twouve ide yo fou. Pe enpòt sa w vin avè, li toujou di w, ok, maybe, vwala posiblite ki genyen. E lè li reyalize, se yon eksitasyon, m di, mi, vin gade, vin gade. That's crazy. Se tèlman bo, se yon bagay ki vrèman satisfezan, w ap grandi kòm pwofesyonèl, kòm moun. Paske m t ap kòmanse pale sa talè a, wi se vrèman konstwi mesaj la, men gen tout, plizyè, tout jan pou l prezante, le vizyèl, imajine le vizyèl. Mete w nan plas moun ki pral konsome sa w ap bay la, kòman w t ap resevwa l si se te ou menm, ki enpak li t ap fè sou ou. Se vrèman, bokou danpati osi, nan sitiyasyon sa, non sèlman nan relasyon avèk moun, men nan sa w ap pote bay moun yo tou, se vrèman pran, nou pran le swen pou nou pote de bagay. N ap amelyore chak jou. Chak jou, n ap grandi anpil. Mèsi, mèsi, paske nou chak ede lòt grandi chak jou nan fason oubyen yon lòt, yon ide ke w pote, yon, m pa konnen, des idées que tu as, tu as toujours des idées toi-même, des idées ingénieuses, et c'est vrai, epi tou sa kontribiye pou fè ke Kle gen yon ekip kominikasyon solid, e sa, se pa, we are not bragging about ourselves, travay nou an kolosal, e nou vrèman fyè de tout sa ke n ap reyalize nan Kle kòm yon enstitisyon k ap fè yon bèl travay nan peyi a. Sa m renmen nan ekip lan, anfèt, se vrèman youn nan bagay ke mwen rekonesant anpil pou li, se le fèt ke, anfèt, menm si nou chak gen de pòs, nou gen de tach ki lye a pòs nou, men nou pa gen enpresyon chak moun ap fè yon travay. Nou vrèman fè travay lan de konsè, e chak bagay ki soti genyen anprent nou chak ladan l. Donk, nan yon fason ou yon lòt. E pou mwen menm, mwen panse sa vrèman, e se yon bagay ki fè bote jounen m tou. Lè m konnen ke yon podcast soti, yon videyo soti e ke, anfèt, tout ekip lan vrèman te kontribye depi nan bay ide, rive nan, ou gen dwa bay ide a, men yon lòt moun pofine ide a, etsetera. Donk, e pa gen okenn moun ki santi ke yo ekskli, a, sa se pa pati pa m, etsetera. Donk, pou mwen menm, donk, pou mwen menm, sa vrèman enteresan. Mwen ajoute sou sa, e gen, se libète kreyatif la. Donk, gen anpil kote ou ka ale, epi moun nan ap di w egzakteman sa l vle, sa l vle. Men, gen libète kreyatif la. Donk, pou yon moun tankou mwen ki nan videyografi, ki nan vizyèl, eksetera, libète kreyatif la se yon bagay ki enpòtan. Paske l fè w santi w ke ou ka ajoute de bagay, kreye bagay, eksplore bagay. Menm si dèfwa nou pa gen anpil tan pou n fè twòp bagay, men lè gen ti tan, n ap ajoute yon ti bagay. Nou wè si n ka amelyore. Donk, se yon bagay ke m vrèman apresye, libète kreyatif la e fason ke ekip la ankouraje sa e vrèman welcome nouvo bagay. Libète kreyatif la valab pou mwen tou. Paske an reyalite, m pa pè reflechi a nenpòt kisa ki oze, paske m di tèt mwen ke on va recevoir ça, e si se pa la bonne façon, n ap jwenn yon fason pou nou fè l perfect ansanm. Il y a jamais de mauvaise idée dans l'équipe, donc c'est quelque chose qui est super. E nou pran avanti sa yo souvan, tankou nan lansman jij la. Nou te fè ti videyo bagay deyò. Nou vrèman spontane tou pafwa. La chose vient ansanm la nou mete ansanm. Bon, se yon ekip ki trè jèn, m ka di bon, se mwen menm ki bokou plis antikite nan ekip la, men. Antikite se yon gwo mo. Bon, Assounta, e konsa l rele m. Men bon, sa se konpran kanmenm, 41 an, se pa 41 jou. Men, non. E m vrèman, ou pa dakò, men m vrèman kontan fwote avèk, anfèt, yon espri jèn ke nou genyen an. Donk, sa pèmèt mwen menm tou rete nan mood lan. E, bon, deja m son moun vrèman, libète, se vrèman youn nan top valè ke m genyen. E kreyativite tou, e fwote ansanm avèk nou, vrèman, li kenbe, li fè bagay la rete gon ekilib ki vrèman nice, ki vrèman fè jounen yo pi senp. E patikilyèman son travay ki konte pou mwen anpil, nan sans, e apa kote pasyon kominikasyon an, paske ban m di nou sa, m panse m fè metye ke m te reve fè egzakteman depi m genyen 5, 6 an. Vrèman, m panse se youn nan chans ke m genyen. Donk, m te toujou wè m k ap travay swa nan magazin, swa nan, bon, m konnen m leve nan ane, fen ane 80, donk magazin se te vrèman, donk se te toujou domèn sa yo, domèn kreyatif, odyovizyèl, jan de bagay sa yo ke m te toujou renmen fè. Men, odela de sa, se poukisa w ap fè l la. Se tankou w te di, mesaj ki dèyè l lan. Kisa li vrèman enpakte. Dèfwa, ou jwenn de temwanyaj, de temwanyaj ki pa hors kamera, men de moun ki vini ki di w, e sesyon sa w te anime an, men kisa l te pote pou mwen, kontni sa ke nou sòti an, e tou. Donk, sa yo se de bagay ki fè ke m vrèman p ap chanje kòmsi pwofesyon sa pou anyen e egzèse l nan kle avèk ekip sa, se vrèman. Sa se yon ajou ki vrèman konsiderab. Egzèse metye a nan, metye a nan kle. Paske gen de emosyon w ap santi, gen de bagay w ap pataje. Franchman, se yon eksperyans ki siyifikativ pou nou chak ki la. E yon dènye bagay sou ekip la. An moman, an bon tan, nou travay ansanm. An moman de, ann di kriz, nou ka di konsa, nou travay ansanm tou. Ok? Bon tan kou move tan. Nou soude. M ap di jiskaske lanmò nou, sorry. Non, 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 nou pa gen sa nan plan nou. Antouka, mèsi tout moun. Bon, mezanmi, nou pa konn non m. Non pa m se Widjeni. Se Mim. Jean-Marc. Se te lekip de kominikasyon. Bye bye.